Operasyon loktout fontyaryo se yon operasyon ki inkontounab Pepayisyen. Nan belader, Pepayisyen dil pare. Plateau Sentral, anpilajan besap di ke yo pre pou ke yo solidarize yo avek chak genayisyen kap soti an Dominikani. Son bel bagay mweme sa nan tèt ansam e ke nou kap avyon solisyon e ke nap chèche ya. Nan debatman Plateau Sentral, nou pale avek anpil sitwayen ki fe nou kompren debatman sa tre tre bien. Ki fe nou kompren ki kantite e prouen e fontyer ou di mwes baryer ou di mwes rentre ke Haiti gen avèk la Dominikani ki informel e ke gen pil machandiz kap soti la Dominikani pou rentre sou teritoa san kontrol mwen j prantam pou ansam pou mpale avèk an pil otorite ki konserne an pil sitwayen justeman kap vive nan seri de lokalite ki kole avèk fontyer la Dominikani e pe paisyen sa, sa vin banon kontrol e son seri de bagay kap pase nan debatman nou vin komprende trebyen et que l'on est en pays, il faut faciliter pour que les d'avant en train pays. Chaque côté que nous disons, c'est des côtés qui ont des postes militaires dominicains. Mais bon, côté pas nous sont vides dans comme bouteille. Dominicains, c'est des gars dominicains. De Ils dominicain. font passer une série de bagages sur la Dominicaine pour entrer en Haïti avec facilité. Parce que chaque et, et militaire dominicain qui arrive sur la frontière du pays d'Haïti, il veut tout connaître, il vient faire l'argent. Parce que c'est ça que vous connaissez. Et même le président Dominicain connaît que, depuis le vous militaire, vous responsable et post frontalier, eh bien justement, vous avez une ex riche sous Haïti. Et la priche dans contrebande, la priche dans drogue, la priche dans zam, la priche dans la bal, la priche dans trafic, et comment le trafic humain. Ce n'est pas quelque chose qui a passé sous la frontière. Dans ce sens, nous avons une fixation sous le département Centre-Lan, Plateau Central. Nous, avons un compatriotes de qui dit, nous, il faut un dossier qui soulever soulevé, nous avons besoin pour que nous fassions plus de temps sur lui et au plus approfondi en sur Et, nous avons possibilité dans Beladère pour que nous-mêmes nous parlions, pour nous dire un pile causé. Il y a un pile haïtien qui s'appelle Beladère, mais qui vive Elias Pinya qui est dans trafic zam en Haïti. Ça bien. Il y a un pile haïtien qui vit sur le territoire dominicain. Qui a acheté des avec catouches pour vous Evane Jeff Canara. Pour voir Evane Iso Village de Dieu. C'est des criminels que nous trouvons. Et nous travaillons sur nous. Nous travaillons pour nous faire des photos. Et pour payer à connaître. Et là, ça. Nous avons utilisé les photos, les images, non seulement pour le passer dans les médias dominicains, parce que nous commençons à prendre disposition pour parler avec des compatriotes haïtiens qui influent l'autre bord, pour aider nous à faire un lobby avec ça. Peut-être que l'autorité centrale en Dominicanie, qui doit pas connaître le trafic en mais par conséquent, depuis que c'est Haïtiens qui rentrés dans le trafic, nous tout Depuis nous contacter l'autorité dominicaine, même si elle te connaît il pa ne peut pas nous.

je dis, c'est 8 octobre 2024. Peuple ici, il y a un pile de dossiers qui a dominé Parmi eux, qui lève cette tête présidentielle, la, n'a pas de prince, Éclaté. Il y a un bloc qui fait... un bloc compact. Il y a G8. Il l'autre bloc qui a une grenette tête, qui est le Edgar Leblanc-Fils. Edgar leblanc qui t'a dirigé le conseil ça depuis en mai 2024, eh bien, qui n'a pas décidé pour te quitter tête, cette tête-là, suite avec gros scandale de corruption qui éclaté éclaté en nos conseillers-là. que chaque conseiller met au poste péage dans une boîte l'État, chaque directeur général... Chaque ministre, chaque monde qui prend l'entrée dans l'institution, ou bien pour payer d'abord. Ça veut dire, même jean ouais Iso, mettez post-péage sous Matissa. Même Jean-Nouet Tilapli, mettez post-péage sous Matissa pour machine passer, faut couper. Même Jean-Christla mettez post-péage, Boston il faut couper pour passer. Même jean ouais Boudba, Doumba ou bien Boudba, mettez post-péage Mariani, faut couper pour, pour passer. Même Jean-Nouet, comme elle trois zombies. Mettez post péage dans le faut il faut payer pour passer. Même Jean Lamont sans jour, mettez post péage. dans plusieurs côtés dans le de bouquet, il faut payer pour passer. Et à n'importe quel moment, depuis qu'on belle fille, une belle jeune fille qui dans nos machine, il a tout le pou pouvoir pour faire descendre, aller violer, passer plusieurs jours sans mavel, si vous voulez tuer, si vous voulez tout faire trafic d'organes sous lui, ça veut dire que vous avez un pouvoir de, pou de vie ou de mort sur chaque grand citoyen. Et mais c'est même bagatelle à tout, dans le au niveau dans l'État, un groupe de necks qui mettaient poste de payage. Non seulement, il y a assez de monde, il y a couché et volontairement, fi malheureusement, qui besoin de job, il y a couché fi n'importe qui, genre, et il y a ransonné des necks qui ont besoin, vin directeur général, vin ministre, vin poste dans l'État, mais qui connaît quel bras de volo. Ça veut dire qui ça. Je dis, Haïti plongé. Dans l'abîme, mais je dis qui s'est capri c'est se même bagaille qui te pété qu'a capri Lavalas pour y sentir, qui saute so en bataille qui sent pile et le pilon. Mais a capri-pété en Rio, comme quoi que c'est eux-mêmes qui gagnent la présidence pays d'Haïti. Ça veut dire que ça, situation, douleur, calamité ou pas pour jeudi, peuple haïtien. Si ke ou men, ou pa pren engajman ou, pou fon tabou la raza, a pati de 17 oktob kap vin la, mwen garanti ou. Doule ou, pa pou jodi ya. E ou gen tout pouvoi devan ou, ou gen chan libre devan ou, pou fon yo an de, pou dire se situasyon an. Jodi mabdi ou, si nou weke 3 brake, 3 kidnape, 3 nekap rasonen moun, reten de konsey la, Pour yon soi disant baye mandat avec l'autre moun pour remplacer qui t'a pas le président. Tilapli, Izo, Bougoy, Kélik, Lamo Sanjou, Katsama Ozo, comment yon vous vive, na vive ensemble. Tout gang yo, vous met met tête ensemble tout pour que vous organisez à n'importe quel moment pour yon bayon confiance de presse une réunion terrienne pour dire comme ça que le palais national pour diriger elle. C'est même coup de bois, c'est même rançon, rançon des monnans, c'est même volo voloie, amalé malé demi, pas volé à demi, kidnapper, kidnapper, gang gang, méchant méchant, assassin assassin, volant volonnet, c'est même voloie. vertilaire volant, Smith Augustin kidnapper, Louis Gérald kidnapper, assassin n'a qu'à rançonner si que je dis Haïti, capable de camper pour le quoi Haïtien capable de camper pour le quoi Zébral, pour quitter trois braquets, trois criminels, trois corrompus, trois gangs sales, dans ce pays, on garantit une pita capitrice. Nous prenons pas parler plus de parce qu'il y a un pile de dossiers qui domine la mais surtout, le dossier Haïti avec la Dominicaine. Madame Dominique Dupuis, qui est ministre des Affaires étrangères au pays d'Haïti. Aïe, aïe, aïe. Madame Na Cotelier ils font tweet, encore pour le dire comme ça que avec qui brutalité dominiqué a déporté haïtiens li wè ki, ki jap maltraité yo li avance plusieurs bagages traité qui si hein et nan niveau que la dominicale ta supposé respecter droit haïtien yo doit assumer surtout li wè yo pas faire li évoquer et que capable de décision capable prend et ça a gagne gros conséquences bon côté Autorité internationale, communauté internationale d'abord. Eh ben, mbaba nous si Madame Dominique, t'a va sou, passer sous compte XLI qui c'est ancien, Twitter, pour ta t'avoir et dans espace commentaire Pour ta regarder, chaque commentaire qui fait, qui goûte si de po, la Dominique, et e Madame Napoé, Dominique tout pour poli. Vous faites en français, vous répondez, en, en espagnol, mais vous traduisent, ils mettez en français. Madame Dominique, vous avez un cœur plein. Et en vérité, mon Dieu, c'est grave. Moi, je conseille à le garder. Je conseille à le suivre. Et je connais ça très bien. Ça t'a privé là. Si vous connaissez Madame Dominique, c'est jouer ou jouer avec tout ce qu'on a fait, leur critiquer. Dominique qui a maltraité Haïtien, eh bien, je m'abdoue. Dominique n'est pas contre jouer avec ça. Ou Dominique Dominique, ou même Pendant que Abinader la, la pris une si ça. même si vous êtes dans l'opposition, depuis que vous-même, vous dites qu'on bagaille qui a un rapport avec vous Dominique, tout Dominique fait un seul pour yon répondre en bloc. Ça veut dire que ça. Moi-même, j'ai regardé ce qu'a dit dans Twitter. Il y a quelqu'un yo. qui répond, Mme Dominique, qui dit, Madame, vous n'avez pas besoin de panicoter. Je dis, c'est le meilleur moment pour que vous-même, comme ministre vous Affaires un pays d'Haïti pour parler avec l'autorité politique pays ou, pour que vous preniez une décision, pour respecter le droit de la personne, Et en plus de ça, pour des peuples parler pour vous respecter les gens, vous que vous respectiez le droit, il dit comme ça que c'est le meilleur moment pour vous ouvrir la porte pays pour vous sentir que vous êtes confortable la caille parce qu'en dessous dans la caille vous n'êtes pas confortable. Mais je dis comme ça que vous obligez obligé quitter le pays pour vous venir dans un pays. Vous venez illégal. Mais par le fait que vous venez illégal, c'est dans pays étranger qui viennent. Mais nous-mêmes, nous ne nous pas qu'à quelqu'un, mais il illégal dans le pays nous voulons autour de Mais pour qui ça a problème par le fait que nous pas porté la caillou? Ça fait ça. ouvert la porte du pays pour entrer la caillou. Et c'est le meilleur moment pour nous-mêmes nous comme autorités haïtiennes, nous arranger pour nous faire pays. Parce que le monde entier a envie de parler de nous comme pays. Mais malheureusement, dans l'état que nous, il nous nous pas pays. Et si nous proposons nous un autre, faut nous approuver. Parce que le monde entier n'a pas que nous sommes pays qui a un dirigeant qui a un autre. Mais même quand il en vérité, mon Dieu. Dites-moi clairement, tout le papas sur thème, non toutes les papas femmes font des réponses émotionnelles, non Même Abdile, Dominique, vous parlez de vérité. Tout ça, vous dit c'est des vérités absolues. absolue. Vous que les dirigeants panoramiques ne pas les Haïtiens, c'est vérité. Vous dites que les dirigeants nous ne considèrent Haïti comme un pays normal, c'est vérité. Vous dites que vous-même, pas nous d'un pays qui normal, c'est vérité. Puis que les politiciens haïtiens ne pas les Haïtiens, c'est vérité absolue. Tout ça, Dominique deux. alors dis deux Haïtiens, je garantis, je n'ai pas raison. Et cohérent. Je ne vais pas faire autre service collègues comme ça, autre folie patriote. Non. Je suis patriote convaincu. Tout le monde est ça. Mais par conséquent, ça a passé dans le pays d'Haïti. Là, garde moi tout le monde qui a fait C'est comme ça qu'il a fait. Je me dit tout clairement. pas de monde qui a le pouvoir dans le pays d'Haïti qui a fait politique. Pardon, Haïti son pays. Ils détruisent les Haïtiens en leur du pays. Ils déportent les Haïtiens en leur du pays. Ils font Haïtiens voler les Haïtiens en dehors du pays. Et Dominique senti ke, a senti que ça ne va pas me faire. Les Haïtiens, ils rassonnent les Haïtiens, ils quittent l'appel. Parce que, pas oublier, Dominique quitte l'appel. Oui, il quitte l'appel. Il ferme l'autre côté, il fait le bail cob, mais ce n'est pas Gokob. Il ne faut pas bouiller là avec Gombalen. Même Jean-Ouvel. Ils ne faut pas bouiller là avec Gombalen. Même Jean-Ouvel. Mais par conséquent, vous prenez le machin avec lui, je parle, comme ça que sous jeune cob, n'a ne peux ou pas jeune cob, ou après, c'est une forme de kidnapping légal. que ça est. Il fait tout le temps, l'autre boa. Mais entre-temps, ça a passé en Dominicane, mais y qui ça a Madame Dominique, je vous dis que, mesdames haïtiennes, jeunes mesdames haïtiennes, qui vivent en Dominicane, vous voyez un message. Bah ou madame. Pour moi-même, mè au son les qui ont volonté Mais le pouvoir politique n'est pas bon passé. Parce qu'ils ne peuvent pas accompagner ou, ou fait une déclaration. Et je dis en surtout, ou déjà un bataille qui déclenche kontou. Ou déjà un bataille qui déclenche kontou compte, dans pays. Ya. Avec, ou les présidents qui lèvent cette tête, comme les familles la là qui reviennent dans le pays. Ils ne jouer pieds et mains pour révoquer ou. Et c'est seul Gary qui est capable de camper pour dire qu'il a pas prévoquer. C'est le seul peuple haïtien qui est capable de camper comme un seul homme. Même Jean-Euclid dans le il pour dire qu'il n'est pas prévoqué. C'est seul Haïtien qui est capable de camper. Et même Gary parle pour passer en pression, la valasse là. Parce que la valasse elle-même, l'elfine, elle dans le côté de l'IVA. Les grands groupes lavalassiens, vicieux, corrompus, sans bien, sans typho. Qui vivent les États-Unis, surtout New York, qui ne travaillent pas, mais qui décident de vivre de l'argent pays d'Haïti. C'est clair. sans ne sont pas au travail. Ils ne décident pas travailler, mais ils décident de vivre de l'argent corruption. Je vous là, vous avez plein de révoquer. Dans la tête diplomatie, pour y besoin le consulat, New York, n'importe qui. Pour avez y de vous consulat, et comment vous Ambassade d'Haïti d'Haïti, dans Washington, avec un compétent.

Et c'est comme ça que oui. a eu, n'a pas tourné sur ça. La valance pour y sentir, On avance. Eh bien, il y a un pile de mâches qu'a fait. Bon côté, autorité criminelle dans le pays bon d'Haïti. Mais par conséquent, j'aime dire dis, non, vrai, pas nous. Et choix que nous faisons dans moment, c'est que nous, l'État pays d'Haïti, prend en otage, nous conscients de ça. Nous disons, nous sommes obligés à chercher solidarité, chaque grain haïtien pour que nous capables de une réponse avec la République Dominicaine. Comment que ça va ça capable de faire? Eh, Un département par département. Nous gagnons département nord-est. Nous gagnons département nord-est. Qui doit faire tout ça que connaît pour répondre à l'appel dans la dimension que nous avons citoyens dans le département déjà, prends responsabilité. Construction, barrière, frontière, où en a mettre là Moi, je parle avec des gens, je dis, gen y une barrière qui commence à construire. Même Mais je ne peux pas parler avec des gens pour me parler, parce que je Emmanuel Chal, yo femme me qui partent en bonne santé. Même besoin pour que je rentre en contact avec Emmanuel, pour me connaître qui s'est Même s'il est malade, si malade, je suis bien connaître, je suis bien connaître qui nouvelle pour nous connaître qui s'est passé, comment nous avons nou collaboré. Et depuis nous, nous avons besoin de quelques informations. Parce que nous avons une barrière sous frontière ou là Et c'est une obligation pour nous, jeunes ne ça à partir de semaine semaines nous là. Tout plan, il Stratégie, yola, Sauf que, ces barrières, on en mettre là nous besoin. Est-ce que nous, vous bien Tout plan, il y Stratégie, yola, Sauf que, coup d'envoi, c'est on a mettre qui coup de sifflet. C'est grand, c'est Nous ne sommes pas égarés. Ça, pour comprendre, comprenne, comprendre. Tout plan, il y Sauf que, nous besoin, pour que, ke... Barrière Allen vient installer pour peinturer Barry Allen côté Kélkampéen et puis pour coup d'envoi opération Lock Lock Netland l'y lancer sur tout point frontière formelle et informelle Haïti-Guénien avec la République Dominicaine et je dis dire c'est une grande option que nous gagnons et les outils de combat que nous gagnons. Et m'espérer que chaque grand compatriote haïtien, attendez, et comprenne la nécessité qui gagne pour que nous baillons le ça. Nous ne parlons pas mener la guerre, nous ne pas parler pour la guerre, nous ne pas de la guerre. Mais par conséquent, nous fait respecter droits, nous n'a fait respecter nous comme peuple, parce que je dis à un complot national et international sous Haïti, c'est se seul haïtien qui capable. eklate komplo sa pou tout moun plase yo nan vwey posisyon yo. Gon ki ekip tret nasyonal, ou ekip tret kan da peyi da Haiti, kap travay kap detwye Haiti, se sel operasyon lok tout fontyer lan ki kapab eklate tout komplo sa yo. Jodi a li ekstrememan epotan, e nou dwe konen ke, gon groub dene kap fe politik an Haiti, ki te senatèr an Haiti, ki te prezident an Haiti, Mais qui décide de travailler pour pays voisin? Next, ça y dit tête clairement, yo pas jamais fait un rien qui <coughs> Pardon, avec business en Haïti, parce que au quoi que Haïti pas doit changer. Et yo Antonio en Dominicane, yo un meilleur traitement en Dominicani parce que yo c'est des agents doubles. Exemple, Leslie Voltaire de famille Lavalas qui dans en tête, lève cette tête là. Les un agent double qui travaille pour la Dominicanie. Jocelyn Priver, c'est un agent double qui travaille pour la Dominicanie. André Michel, c'est un agent double qui travaille pour la Dominicanie. Jean-Henri Seyan, qui gagne bon traitement, qui a investi gros l'argent en Dominicanie, c'est un agent double pour la Dominicanie, qui travaille dans l'intérêt la Dominicanie. OK Jean-Max Belrive même si elle n'est pas le pays, mais elle plante des li. Pardon, l'IPTP qui en dedans pays, il compte tout ce qui a passé et vous de voyez des Dominicains gagner toute information. Toutes les médias dominicains gagnent des Haïtiens qui travaillent pour eux, qui ont aux jeunes toute information. Ni ce qui a passé dans la police, ni ce qui a passé dans le gouvernement, ni ce qui a passé en de dessous du CPJ. Vous voyez toutes les institutions étatiques. Pour qu'ils connaissent qui décision prend. Vous gagnent tous les primatifs. Pour vous connaître tout ce qui a dit.

dans pays d'Haïti. Il y a toute institution étatique. Maintenant, nous prenons le information là, qui est extrêmement importante. Maman, Petite, je comment c'est ma parce que là, nous ne pouvons quitter le passé. Avant que je revienne là, qui t'aime profiter pour que nous voyons gros bout de tonton, salutation pour chaque grenouille. Je salue nous avec respect. Nous saluons nou, dans nanon, bon Dieu, la vie qui m'a tout pouvoir. Et m'a continué à prier pour nous. Même je m'a demandé que nous la prière, parce que la prière, c'est clé. La prière, c'est protection. La prière, c'est plus gros couverture, c'est plus gros protection. On nous aide de prier. nous pour chaque grand Haïtien. On nous pour Haïti. Pendant que a posé action. En nous Haïti dans la prière. Eh, Guy Philippe. Nous avons remarqué que nous avons dit que nous 22e minute. Émission. C'est pour que que nous avons que déjà avons que Tade byen. Nou mè kite Madame Dominique Soué-Kouany. Guy Philippe. Nou kap ap remak keke. Se apre vete minute lan, nou site nan Guy Philippe. Mè ap pande nan. Kite an salutation pou genèralan chef révolution pou nou ki se Guy Philippe. Est-ce que nous songeons en septembre 2023 que ces sénateurs ont été libérés dans la prison, États-Unis d'Amérique pour te rentrer dans pays le pays d'Haïti Nous songeons ça. Les sénateurs ont un audio à audio, bah nous, quand ils ont dénoncé un complot que Justin Privert, Camille Edouard Junior, Nenel Kassi, a monté pour assassiner dès que a PIS Aéroport international Depil de Depuis qu'il est arrivé dans le pays d'Haïti. Messieurs, dames, complot assassinat Pat Chomey,

C'était frais, non Mil ramoua. avec plusieurs éléments qui sont dans la valasse, dont Justin Privert, qui s'est parti, je m'intéresse ici, avec plusieurs autres qui sont dans Ariel, qui parle de Guy Philippe pour pouvoir dans le monde. ils font seul pour te éliminer le commandant Guy Philippe. Guy Philippe, tu es fait une interview avec Telfort. Dans l'émission... Et qui fait toujours Dieu éclair chaque matin, tel fort. Guy Philippe t'a dit, connaît tout le monde. Il dit, on joue aujourd'hui dit mais qui est ce qui sauve la ville? Parce qu'il dit même moun qu'elle te connaît qui t'es ka rapidement, Guy on qui joigne ni et c'est le ça qui sauve ville. Guy Philippe dit, on joue aujourd'hui la vabaï non ça. Guy Philippe, tu es dans un complot. 7 février 2024, Guy Philippe tape assassiné. C'est propre équipe Guy Philippe qui tape livré Guy Philippe. C'est ça, mi Baga la grave. Tu as tourné, oui Tu as tourné dossier, la Dominicanine, non et mais pour raison ça, ça nous vient comme information que nous devons partager avec le public. Nomil Ramo, qui est actuel de la police à d'Haïti, d'Haïti, Monsieur décidé de faire n'importe quel job sale qui a li. Dit, non, est Bali. Je ne dis pas, Nomil Ramo a prêté un complot pour assassiner le commandant Philippe. Mais Nomil Ramo est prêt pour n'importe quel là pour que protéger du Bali. Exemple en l'ICLEA, commissaire Gautier tabac, Nomil Ramo, décide pour que l'avili commissaire-là, pour le protéger, il complice, il coupable, il décide pour l'avili commissaire-là, détruit commissaire-là, pour le protéger, pour regarder qu'il dans la police qui s'est améliorée. Nomil nous connaissons que, au chef de la police, ou qu'on sécurité, ou qu'on ne peut pas encore. Ou konen wap fin fe kob, pou al manje djiri, pou al manje ze, pou al manje hot dog nan Washington, se si Etats-Unis wap tounen. Wap fon ti si kob. Ape sa pou jen kob manje, pou al manje ati moun yo. E map djou. A iti sa ke nap gad la. Ke mwen. Nan trenten mwen. Kap pale pou li ya. Bon jen nan se la. Weken. Lap potre jen. Minimum lap ban ou lot trenten anko. Pour Valette, moi, je pour mourir dans 30 ans. Ça veut dire que je suis temps devant moi toujours. Mais non, M. Léhamot, faisons un calcul pour eux. Est-ce que la vie, après avoir fait 30 ans, n'a tête la police Suivez mon regard. Et ça, pour comprendre, elle va comprendre. Ça veut dire que ça, Haïti, il y a des gens qui ont une dignité, il y a des gens qui ont un caractère, il y a des gens qui peuvent mourir, il y a des gens qui peuvent pas. peur n'est pas un criminel qui vient pour prendre tête a un casse. Un garçon qui peut prendre la tête. Guy Philippe, il est pile menace sous dol. Et il a dit avec Diaspora Haïtienne, pour contribuer avec tout le monde, pour recevoir l'argent pour supporter commandant Guy Philippe. Parmi yo il Stadion TV. Jimmy Mouna a bon TV ou capable de vouer l'argent pour supporter la révolution que le commandant Guy Philippe lance. Pour nous capables de river côté pour nous river. Ya. Parce que Guy Philippe doit gagner une cellule sécurité. Il doit gagner une cellule d'intelligence. Un service d'intelligence. Et doit de, de, de sécurité quoi et un en pile mais qui doit avoir des moyens à la disposition équipe sécurité ça alors équipe sécurité ça OK qui doit à la disposition équipe sécurité ça est très intéressant pour que commandant avant que l'équité, avant qu'elle quitte porte pestelle la Il faut rassurer que bon centaines d'hommes et femmes lourdement armés dans le délégation qui pour accompagner ça veut dire que ça il y a besoin mettre gaz il y a besoin pour rentrer pour faire déplacement pas grand sud bloqué maintenant faut matisan débloquer est-ce que nous avons fait confiance avec l'idéal pour le passer Matissan Si Matissan est bloqué, Guy Philippe a besoin, au moins, d'un déblindé, dans blindé de blender, nan, nan blender la police pour Guy Philippe traverser Matissan. Même si Gagneau, tu vas dit qu'il n'y a pas tirer sur personne, même si que n'ai pas fait parole, Gagneau, trop confiance avec commandant. Frem avec ce combat difficile. Nèk yo kongren moun nan vizan yo, li rele Gifilip. Mè si yo pavle pou gang nan, metè ba le zam. Mè soutan de a pale ou de fenomen de sekuriti, yo pavle za. Yo pè pou Gifilip, pa jwen, yo support ekondisyonel tout kouch nan sosyeta yisen nan, pou li chamba de sak gela. Nèk yo pè sa. Nèk yo wè ke, si toutfwa, tout secteur, toute couche dans la vie nationale, ni ça qui fait payer mal, ni ça qui a souffri, tu vas camper comme un seul homme dans Guy Philippe. Tu vas que dans la 24 heures de temps. Ça ne pas plein encore. Et maintenant, ça tu es prêt pour que tu élimines l'idéal qui est le commandant Guy Philippe. Messieurs, dames, je ne vais parler plus de ça mais quittez mon fond coup de patte encore une fois, en Dominicane parce que gain des informations qui a volé pour nous là, faut coup et partagez avec Zaminuyo Cap Vive, l'autre bas faut tirer eh, là. Abtou n'est où? Quittez-moi, ne restez pas, restez sous soif nous, sous dossier comme un là, restez sous soif nous. Au même Cap Vive, capital la capitale là, ce domaine, Las Américas. Soudadou anbosh. E sanisidro. Sanisidro. Ou menm kap viv nan bidja labladol. Ou menm kap viv nan vila ki tou pre. Ou le ki tou veli nan sanisidro. Mbomaket bravo. Yusidam. Mbakone. Kisa mkati. Kom gen yon nan vila yo. qui ont une de sécurité. Par contre, s'il y a des immigrations passées, elles prennent l'Ouanda. Mais par conséquent, on a décidé de rentrer dans Kaimonto tout bon même. Il y a un pays haïtien qui est la police dominicaine, qui est dans la dominicaine, qui dit non, dit haïtien, yo. Pas après la rue, c'est même, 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 même. Vous bien, oui Il y a un pile haïtien qui est dans l'armée dominicaine qui travaille dans l'immigration, qui travaille dans la police dominicaine, dans la salle la police policier dans la rue, qui presque presque dans uniforme militaire. Ils disent dis me dit, non, parle avec les haïtiens. Yo. yo de bonne foi. dit nous ça, ils de bonne foi parce que la façon dont vous parle, c'est un petits haïtiens, yo, c'est les haïtiens yo, qu'il haïtien reconnaît. Il parle bien mais on dit, même, avec chef qui chef n'a pas de chance. Vous dit, ça, chef l'a dit, c'est lui qui a fait. On dit, les haïtiens, ne pouvez pas casser la tête, vous pas faire le coup. Vous ne pas faire le coup. Mais on dit, par conséquent, les lots vous ne pouvez pas faire le coup. ne pouvez pas aller au pour pas beaucoup tout ça. Vous ne pouvez pas faire ça. Si le gros chef. gros chef, par exemple, je pense on le voit en Et... M ap soti e, sou 27 pou m rentre, e, pou m rentre a beni da Espanya. N ten gen de zami ki tapten mwen a beni da Espanya, Bolanmea, pou m te desen Bolanmea. E, le m rive Borole, sou a beni da Espanya, mwen jwen yon patroy, yon tsekpwen. Ki kape mwen, mwen epote 10 motosiklet, yon machin. Epi mwen, moun ki responsable la, son blak. Mse wou, anpil. Mse di mwen, e paspor, papye machin, peme yon kondje. Mwen lanje paspor mwen. D'abord, mwen di mwen yon papye machin nan, li nan i brata gan, eske m kapren? <coughs> yo di mwen, ou yo kapren? M di ok, ou eske ou ka di lot ajan yo, ki lot bola ou yo ki fikse flash sou mwen, yon. e ke map pren w papi masin nan brata gan? Yo lo jem men vre, e ke mse kenek yo kompren. Yo, yo, yo ki te m pren? Epi pa la suite, mwen di, bous mwen, li nan ti kof ki, ki devon machinan toujou, di eske m ka pren, pou m pren permit konjuyen, yo di pa ge problem, e, ou ke ok m pren, m non jewa li. La mi se di mwen, lè sa m te gen viza, mi se di mwen, ou gen dey mwa de pou pa cheke yi, On était te checké telle date, telle date. Tel On dit ouais, parce que Pabli a domini Le, L'heure où ouvri et frontière là, c'était chaque mois où j'ai obligation obligation de checker. Pour 20 dollars américains. On dit monsieur, je ne vais pas checker pendant deux mois non. C'est pas ouais, des sacs passés. On dit monsieur, problème temps pour me descendre sur frontière. Je di, a ah, monshe bayi bay, paspo anan kalibetous la pou yo cheke pou. Nè se yon espanyol. Nè m di, ya ah, m ap fè sa. E m se di mwen, bagay ki gan ap wèk mwen mèm, a yon sa yo, a ah, monshe, ou santi bon, wè a chimashi nou bel, tel bagay. M se di gonsa, koun yal vin pale, tout sa l'abdiyon espanyol, koun yal m se di, koutou soti Haiti, an kriol. Koun <laughs> yal soti, m mw sote, mw di, waw, Ndi misye, mi soti la suides. Misye di, oh, suides soti. Misye di, an sapit nsoti. Misye di, oui, an sapit nsoti, monshe. Ndi misye, mkwana sapit. Mkwana soti Santo Domingo pou mwetre e pasan pa bala ouna, bala ouna pou msige, pou mtombe e pedenal.

il y a des Dominiciens qui, de, qui, de là, qui haïtien, pren, pren, maschino, ne sont pas les Haïtiens, ou qui prennent, qui baissent pour prendre papier machine, ou qui prennent prétexte que ce sont des aller et puis ils ont déjà tout, soit tirer sur quelqu'un e pour le formal. Parce que je me suis dit, un pile dominicain qui ne ouais Haïtien, soit a, a virer comme ça en Dominicane. y a une frustration. y a un mot crédible, ils ont un jaloux. OK Je me suis dit, moi, mais de toute façon, ils ont ce peu comme ça. Et il me s'est dit mais qui côté pour me pas passer le soir. Entendez bien oui, y y dit mais qui côté pour me pas passer le soir même quelque chose à côté de dit C'est mon paquet côté dominicain pour me pas passer le soir. OK? Mais c'est ici si par exemple, on va sortir et Avenida Hispania, Ou pour aller Borgalido et zone et, et ou bien pour aller San Isidro, il me dit soit passer ou tout passer dans être qui dans pont pour aller E, e pou, pou, koman san zare lan kwa, e pou rentre, pou al pasan le, pou al tobe san isi do ou di mwes, pou a pase sou, e, e sou a ewe ya. Pa pase, sou route komensyal la, ki pase devol la sameli kas la. Mse di la, gen pil, ne ki policye, men ki gen pil rezo, ti gye le kap travay pou yo. Le yo promo yo rasono kompletman. E le yo kenbo ou, yo gen, yo gen yon strategi, pou yo la gen ti pakey,

il y a une pile police haïtienne dominicaine qui est la, la police dominicaine, qui aime Haïtiens, qui respecte haïtien qui ne pas pas être avec Haïtiens. Mais par conséquent, je te dis, c'est un paquet haïtien, c'est eux même qui font Dominicains qui ont ja pour voler haïtien Mais c'était longtemps tout Dominicain était peur pour voler un bourse haïtien, pour voler un no téléphone haïtien. Parce que on connaît Haïtiens qui a mangé au diable Mais il dit par conséquent, Dominicain, ça, ne vient pas parce que haïtien ne non pas qui

si je cherche dans téléphone République dominicaine moyen, monsieur, que je un numéro, monsieur. Je n'ai pas besoin de plus. Ça veut dire Il y a un pile haïtien qui en Dominicanie, c'est volant. Il y a un pile gros palto haïtien qui en Dominicanie, c'est machin Zam, ma chante Il y a un pile gros oligarque multimillionnaire qui a piantini. La toute c'est trafiquant ZAM, trafiquant BAL, trafiquant d'organes qui y a. Et un jour, qu'aujourd'hui, la vérité a va établi, parce que eux l'État, eux ont qui qui décide qui qui un mon sérieux, honnête, compétent, qui patriote là dans le Sahel, chaque Ghanaïsé qui ont silencie information qui a aidé pays à connaître, leur partager avec autorité qui concerne, qui fait qui fait de solide, garantis pays s'est éclaté. Je va pas dit plus. Maintenant, je dis pour que je me dise avec jeune et demoiselle qui en Dominicanie, pour que je le marché le soir en Dominicanie. Je dis pour me dire non, suspend le marché le soir, <coughs> suspend aller n'importe côté. En Dominicani. Ok? Je ne dis pas, suspend suspend le soir. Ok? Ces moment, il y a un pile de choses qui sont en Dominicani. Et ma vais vous information. Tout le monde, qui a fait trafic d'organes en Haïti. Lorsque j'ai bon gens information. Ou j'en tout toute médecin, c'est espagnol qui a parlé. ne dis pas aux dominicains. Comprenez bien. Santiago de Los Cabadillos, deuxième ville de la République dominicaine. Je toujours toujours de trafic d'organes. Je dis, si Haïtien a ici un pour la Santiago, pas aller le soir. Tant s'il vous plaît. Pas aller le soir. Soit faire autre la journée, ou vous les yeux. Padou sou machin nou yi, ou voye zowe dè ti polis kache nan kwen. Eby ap fosil pou kampe, chèche mwayen pou pran aks ki pa kote yo a, ou bye propos ou pran lalanti, loba li ve kote yo a, tache gaz. Yo pa ptire sou. Sou e ou si gede yo, rasyo kojou nan kwa tel, ou bye o pompe gazeloun pou antre la dan. Ki gen moun, kote gen moun pou kampe. Loi mande ou sak fote kou yi, wap di yo se suit avek viktim ko gampi la, yi se ki viktim sou out lan, yo djou pa kampe.

les nou ne le bouger, ça m'a fait là. Faites vin chèchou Chau. Pas prenez un joi avec pour le Parce que Dominique, Dominicains, ils ont senti qu'ils droit de vie ou de morts sur chaque Grenadier. Les si, Dominicains ont senti qu'ils ont légal pour qu'ils disent, ba ont téléphone, ba ont bousou, boussou, au passeport, ba tout à faux, ils vole tout son qu'ils ont. Ils senti qu'ils gen droit ça. Et même, taxi, même chauffeur taxi, même chauffeur de joi avec vous, ils pression, li ka pris li pral de mettre en dans police. Vous pouvez imaginer, ou? Nous sommes sans défense en Dominicani. Monsieur Dame, prenez un peu de précaution moment en République Dominicaine. Et je vais vous avec jeune mesdames, que vous avez appelé des en Dominicani. Mesdames, t'es prie. Fermez-vous, bouchez non, Bouchez-vous, ça avez appelé ces petites passés par là. bouchez là, Bouchez-vous, parce que c'est grave. Le mal dans l'hôpital en Dominicani, ça m'a quand il femme haïtienne moi qui a été qui avec Timothe Nambou, c'est grave messieurs dames. Quand il femme enceinte qui a pris soin dans l'hôpital dominicain, nous baigne aux côtés pour parler mal de nous. Mesdames, bouchez bobo non. Ben eh bande de malfaiteurs ça y est, bande voleurs ça y est, ben ça y est, bande criminels ça y ben assassins qui pape mettez capot là, mais ces fouteux mettez capot bande volo. Si ne te connais que, ne t'as occupé mesdames yo, moi garanti non, nous va être baigné au Gosse la niveau de baigné au Gosse là, ben sans avis. Les malhonnêtes mesdames, franchement, c'est grave. Nous, ça, l'image pays dans tout sens. Nous faisons comme si Dominique apprenait ça avec Haïtien dans tout sens. Mais nous une chance. nous moi une tête, OK? une tête. Et vice-président de la République dominicaine, non? Lui fait une déclaration. Suite avec paroles qui commencent à parler dans tous les médias dominicains. Côté que il y a pile d'entrepreneurs dominicains qui investissent dans l'immobilier en dominicanie

Vola, nou pral tan de deklarasyon ayisyen yo, bus kravay la vin chèche yo, men yo pa pralè, meni. Meni, kon sa k pase? Immigrasyon ap mache pran ayisyen yo, gon bus ki te kon pase pran yo. Men bis sa li te trouvi de konivans avèk immigrasyon dominikè chak lè pou yo peye travayè yo. En men bis lan, li vini bien bonè. pour qu'elle vienne prendre haïtieno non axe côté que on allait et ben décidé, pour yon faire un mouvement je dis comme ça que y a pas pas le travail m'a dit bravo bravo mais si nous pas décidé travailler pendant on, deux trois semaines fait un la fait nous bien en pile qu'a tenir pour nous aider, nous quand de comment dominique a plus ou moins ba on traitement en signe de solidarité avec monde qui ont déjà déporté masse malio et moun yo touyé yo parce que nous devons campé travail jusqu'à Nouvelle-Ordre. Eh bien, entrepreneur dominicain, comment c'est, il dans toute radio. Pour le dire gouvernement, fuck ou baille haïtien au papier pour le vin travail. Eh bien, vice-président dominicain, lui dit qu'on s'accueille à travailler d'arrache-pied pour légaliser haïtien pour haïtien le travail légalement dominicain. Il n'y a pas de discours ça. C'est un discours de déportation massive. 500 000 haïtiens pour déporter massivement. C'est ça qui tu comme discours. Mais comme, yon, ouais, secteur immobilier dominicain est paralysé complètement. Mais de fait, il y a approche de question. Est-ce que nous, là, il y a approche de questions. Et eh bien, dans ce sens-là, ou même comme peuple souverain capitaine de Cap-Gadela, ou, ou droit, pour que ou... fait message ça passe. Alors, continuez partager mission Pour aïssé son capitaine de Dominicani, qu'il comprendre que qui nécessite qui gagne, qui est capable de jouer dans quatre batailles, bataille, ça, dans le campé travail. Goua ou le c'est campé travail jusqu'à Nouvelle-Ordre.

Jodi a nou kope la nou menm, nou kope don. Jodi a nou kope don. Oswa an ti yon ban anonsen manget nou, nou kope travay nou konstriksyon yo. Jodi a pake travay, nou kope la nou menm. Ok, anta de byen we? Hmm. We jodi a la nou ba enek ki bat travay la nou menm. E gou bis ki chaje la nan ap de chaje bis sa jodi a. Ba enou ba kanon te la nan fete yo bel, le ven nan travay vou yo. Epi nou men men, nou bagi tsi kase poten se devan yo. Mwen gen nou konen peri nou pa vonser fe, elen ta peri nou ki mette nou la. Mwen oh, yes. no <leaksikenheit> men se vyo ge fos tesli yo men. Ya, elen ta peri nou ki mette nou la. Ya, men se vyo mesye koko ntou. Mwen se vyo ntou, nan fe peri nou pou nou, epi nan manjite nou konsa mesye. Ya, jodi an nou kope la nou men, nou kope don. Ya, jodi an nou kope don. Oso an ti yo ba anonsen man vek nou, nou kak te avan lò konsiksyon yo. Voilà, et ça c'est Haïtien Yo qui <coughs> a travaillé dans la construction dominicaine. Quand tu es Haïtien, quand tu es jeune garçon quand tu es force de travail qu'on paye accepté pour le bail avec un autre pays quand tu es force de travail qu'on pays a perdu, quand tu es force de travail jeune garçon ki ta soupozi profesyonel ap travane dan pe yo, kom si, ka de kantite jen gason, kom si mdadjou, ki pa ganyen, ki yo ka fè nan pe yo, yo oblije vin pou emilyasyon la kay vwazen. Ka de kantite haisyen. Eske nou kompren, sa sa vle di? Mwen mwen vle ke nou mette tet nou ansam. Nou kompren nè nèsesite ki ganyen pou ke nou edè e pep sa soti nan sa kel tovel la. Ouè la, Dominique yon senti le chantier fermé, qu'on a obligé de déplacer, vient en base à ICNO, vient chercher ICNO sous bus. Pendant que l'air pour yopé, le moment où l'air arrive, c'est lui qui fait appel avec l'immigration pour l'immigration, vient prendre le déporté. Il n'y a pas de traitement. Parce que quand l'air est déporté, il y a des difficultés pour yopé tourner. Tant que ça, comme l'air a fait un fonds au quantité d'animer. Le même l'air est venu, il a dit, je vais me mettre au coup, je vais mais il faut qu'il travaille. Qu'on s'est toujours gagné, comme bon 2-3-4 semaines en bas pour yopé. Aïe, pas de traitement. Mais par conséquent, moi je me dis, nous, niveau 100, nous-mêmes comme haïtiens, faut nous commencer à quitter le derrière Parce que là, nous, 100, nous, niveau pareil, comme monde nous faisons monde pa pas d'importance. Il faut nous connait avant tout, nous c'est monde Si nous sommes monde il faut nou que nous connaissions que nous devons respecter tête, nous. Mais si pas ne respectons pas tête, nous n'avons pas personne qui peut ou tou, pa Parce que pas de tête ou respect, pas de moun qui a bon respect. jean nous Capé, là, si nous faisons pour tout le monde, nous ne pas décider de travailler, nous choisir de rentrer la caille, nous. Je ben garanti non nous te fait ça pendant environ 15 à 22 jours je garanti non Dominique est entravé et quelque part t'a chauffé chauffer gouvernement dominicain mais là nous campé nous décider yo yo vinn pas la veine, yo passe min tête nous dans le travail demi siècle vous humilier nous encore après ça nous pas aller dans infobert nous pas dire infobert ou parler pour moi m'a garder c'était nous non nous cap voye voix pour moi La triste mon équipe grand monde cap crié dans voix yo triste vais pas passer parce que franchement c'est triste A se roubren, men mdil, nan pou blije, e pou yon voice chak genayisyen, men mdil lan, nan rubrik Vranou Tout Konté, sou platform Youtube Infobeto, nou dwe voye, chak moun dwe voye yon voice. Chak moun dwe voye yon voice, ki pa dure plus pase, ki pa ale ou delade de yon minute a de minute. Chak moun dwe voye yon voyis. Voyis ou an, ou gen yon pou pale pa don yon menit la dan. Di so ap di yon nan yon menit. Di tout so ap di yon nan de menit. Tan pri. Ou mse to pou mèm kado mi ne gane. Nan rubrik voye nou tout konte. Ou gen pou de voye, voye yon voyis. Nap pase l pou ou. Nap tendel, nap fel pase l pou ou. Revadikasyon pa ou. Ou même Frame qui est dans la diaspora, kap vivre dans les États-Unis, Canada, Kap vivre la France, Kap vivre la française, la matinée, la Guadeloupe, Kap vivre Bahamas, Kap vivre en Angleterre, Kap vivre tout côté sur la terre, en Haïti, n'a est en train yon voir qui parle au-delà de yon minute à deux minutes. Soit vous voyez une voice deux minutes, voyez deux fois. Ou vous voyez une voix une minute, voyez une seul coup voyez comme ça, et puis n'a passe le pour evite di betiz la dan, e pfe revadikasyon la pase, di ekzatman sa ki esensyal yo, e pi wap jwen nou pase, voy slan pou ou nan emisyon sa. Sityasyon Aisyen li komplike an Dominika ni. An nou gade, koman Dominika yo depwaye ap chèche Aisyen nan tout ti kwen Dominika ni. Mèni, se konsa, Abinadel, lage polis Dominika, ap fè lan avèt nan tout kapital la. Sa he di krim, Ou ouais, est-ce que les crimes c'est les mêmes qui ont les BLTS Haïti? OK? C'est le okay? Sa, -so, yo yor, a okay? E, nan, même qui ont fait les BLTS Haïti. Depuis ça a débatté ça a eu quatre, il n'y a pas de bagarre ensemble. Il y a eu dix crimes en Dominicane. OK? Et dix crimes c'est le même qui gère le dossier drogue en Dominicane. Ça veut dire que nous devons comprendre la réalité. C'est lui-même qui gère les affaires drogue en Dominicane. Et dix crimes. C'est Monsieur Sayo qui gère... E bè, do se drog en Republik Dominikèn. Mese di krim sa yo, se dene ki pa jwe ke yo ye. Se dene ki pa, yo pa jwe, e dito. Ou a isyen, de pou enek sa yo pa kouri, pa kouri. E pou kouri ap fizyo, de pou kouri ap fene pot bagay. Nek se ou pa prele kito. Ngan so. E nan tet, yo de pou kouri se ke son, son drog dile koye. E chak debi yo pala, yo pou ye kesyon pala, yo pose yo, yo pose yo kesyon, esko pa ge drog la kayo? Koum yo fowan drog? Koum yo telbe? Se de drog yo pala ou? E souman yon zam laka yo. Tel ba, se li sa yo pa lo. Pas yo men, job pa yo a de, pa de po job, job ke liye. E yo an pil, yo yo avek uniform la, yon ek te pi yon iti jele sa sou yo, yon iti ke pi an tet yo sou yo, yon jwes an civil. Pas ki yo pa gon uniform biye spesifik ki yo me iti. Meni yon iti jele a sou yo, yon iti jaket la sou yo, ke pi an tet yo, yon jwes nan la yon yon kom tout si doye. Meni ba da sitan, se de polisye ki yo ye. Ki ne ki tre tre yo, Bien formé. Ok? Nèk sa ou pa bay chansa Dominikani. E si de brase, brase, brase profesyonel ki yoye. Mè e nèk sa ou lage, ap brase Haitien, nan tout ti si kwen, an Republik Dominikani. E jodi yon se tout ki lage, ap chèche Haitien nan tout ti si kwen. E nou tende nou joun doleyans, an pil Haitien ki fèmen, e ki fèmen, an dekay, ki grangou, Kipak apren la wè. Arrevi Domeniken. Ok. Pardon. Nou jen apè la isen ki fè men de kaj. Kipak apren la wè. Paske yo konè klerman. Dibye yo pren la wè. Immigrasyon. Aparite yo. E ap depote yo. Ok. Immigrasyon aparite yo. E ap depote yo. sa fin fè ke aisyen yo rete ap koupi an nan kay, sa ki byen avek an dominikèn, li karele dominikèn an, al ach ton bagay pou li, sa ki pale espanyol, yo karele nan nimeyo kolmado, pou yo poton bagay pou yo, paske ba bliye, sa koj chak aisyen, dwe gen yon ti kat kolmado, an ba, an ba, ou e so an te konde pou sa ba pot la kayo, Sikat sa ou kare li la dan pou kon ma do avin delivwe yon bagay pou la kayo. Mens, kwen ta pou ou menm kabite nan sege de zon, vie zon yo. Par exemple, an dan sege de zon las Amerikas. Ou pa bezo konen ke wap gen chans. Ntou dousa kleyman. Wap bezo konen wap gen chans, imigrasyon pap epanye person haisyen kap viv las Amerikas. Ntou dinsak publikman. Imigrasyon pap epanye person haisyen kap viv las Amerikas. Fok nou kon sa. Immigrasyon pa epanye piyes haisyen kap viv la samilikas. Nou dwe kon sa. Sa ve di yon haisyen kap viv la samilikas, mba konen koman wap jere dosye sa. Mba konen koman wap pral proteje tetou. Mba konen ki sopral fe. Sof sa mkonen, immigrasyon ap rentre la kay nou, ne pot le. Ok? Mkonen immigrasyon ap rentre la kay nou, N'importe le. Ça veut dire, prends de précaution ou même qu'à vivre la SAM-LICAS. Évitez de sortir dans un moment sans besoin. Pas sortir pour bon plaisir. Et les restaurants haïtiens, pas nous nous mettons femmes. Par exemple, y a un Joana dans la sam Moi, je connais que... Et... Pas de ici qui viennent acheter. Et si on ouvrez tout, c'est PIA ou Tout restaurant à la sam yo Nou mat fèmè pot nou. Bon, Santiago, e la ou mat fèmè lontan. Santiago, la manja fèmè lontan. Sa vè di ke, e, restoran ki te genye sou zon konde yo, yo fèmè. Tout restoran ayise fèmè. Sou si ayise kapap fò bagay pou ayisien, kou fè li, e pou fè, fè livre zon pou yo. Ok? Si ou ap fè manjan de la kayou, ou kap voye, e livre l, pa ge problem, voye livre l. Men pa konsekant, si nou kon esè, deplase, prene jo avè pou nou bagay, nan, Il ti y ana y a bay immigration dominicaine. Et m'a dit nous si nous senti nous vinn nou condition côté que nous pas en sécurité, nous senti que yo ka vinn rentre la cay nou, pa fè l'autre bagaille. Si c'est ramasser batant clan nous au lieu que yo vinn la cay venez vinn fouiller cay nou, nou voler tout ça que nou nous Puis plutôt c'est nous-mêmes volontairement qui prend malette nous, qui rentre en Haïti. Et m'a demandé nous ça, plutôt c'est nous-mêmes volontairement qui fait malette nous, qui rentre pas au prince et qui tourner dans pays nous. M'a demandé nous ça, plutôt nous fait le comme ça peut-être que eh ben justement Nava et et plus ou moins e soti lan sa ken touven nan. E ba la grave li, ekstrememan grave pa rapor vek sa kapas. E mi di nou sa trebyen. Gyan pil kouze. Gari koni fe yon tweet, la depotasyon fonse etan mas de noko patriot a isi yon vide dominiken eti yon violasyon de prinsip fondamanto e de la dignite yumen. Suite a la reynyon dirijans konvoke Et par la semaine dernière, par le ministère des Affaires étrangères, tel bagage, tel bagay, eh bien, il ne finit pas ça, Gary Kony. Il n'y pas pas écrit français, blablabla, bla, bla, fait tweet. C'est opération frontière pour accompagner les Haïtiens dans lock frontière Gary Kony a parlé, et fait tweet, tout ça. Ce n'est pas ça qui est intéressant. Vous regardez sur sous tout, regardez regarde qui la Dominique a fait bas, Regardez, qui tweet que Dominique a fait en bas, en bas, en bas, en bas, en bas, en bas, en bas et, et, et pour Regardez regarder qui truite que Dominique a fait. J'espère que, n'est-ce pas, qu agi, tant monde. Qu Parce que, monsieur, nous ne pouvons pas quitter les là comme si c'est le pays là. C'est comme si nous avons dit Haïti, c'est pour Jostem Et Depuis, nous ne pouvons pas faire les frontières fermées. Nous ne faire les déranger Dominique. Dominique a dérangé nous à humilié nous. Et puis, nous ne pas décider de déranger. Comme si nous quittons ces peuples là. Qui pourrait le gourmet pour fermer les frontières pour contre lui. Et puis, nous ne pouvons pas décider de fermer les frontières. Dominique nous a dit, les les relations diplomatiques avec Haïti. Ça veut dire que nous ne pouvons pas a ouvrir les frontières du tout. En ouvrir les frontières, pour n'avoir pas fatras dans mes Dominicains, haïtiens doivent fermer frontières haïti avec la dominicanie dans les médias. Période. Et peuple a la semaine ça, Peuple a la semaine ça, pendant que nous pris l'organiser pour nous construire baïen. Et maintenant nous, chaque grand monde qui déjà et prend disposition pour que supporter nous sur la plateforme YouTube, pour nous supporter Des haïtiens qui décident de quitter pays sa, sans que ce soit l'immigration qui humilie eux, Les ou à nous supporter économiquement. Zan, Alors, ZAMI, famille, plateforme YouTube, InfoBeto. ZAMI, famille, plateforme YouTube, InfoBeto. Moun qui remet travail ça. Moun qui comprend travail ça. Moun qui remet nous. Pour que vous souteniez la plateforme économiquement pour nous capables aller en aide avec des combattants haïtiens qui contactaient nous en pile et qui contactaient nous pour pou nous regarder comment ils rentré dans le pays. Nous dit merci avec moun qui déjà... Participer. Merci et que mon Dieu continue de bénir nous. Que mon Dieu continue de garder sur nous. Et nous remercions vraiment. Si nous voulons nous citer, pas de problème. Nou nous sommes ga, fermes nous. Mais il y a plus de monde qui veut nous garder. Et si nous voulons nous citer, pas de problème. Nous avons cité. Nous remercions remercié publiquement. Nous avons une liste de tout le monde qui déjà participe ensemble avec nous. Et sous dossier ça. Le premier ministre Gary fait tout pour dire que y a une violation qui a fait là. Bâle, Mais gars, vous ne connaissez pas ça. C'est fermer frontière Haïti avec la Dominicanie. C'est ça, Haïtien besoin. C'est fermer frontières Haïti avec la Dominicanie jusqu'à nouvelle orléans C'est ça que tout Haïtien besoin. OK? C'est fermer frontières Haïti avec la Dominicanie. C'est ça que nous demandons pour que l'État Haïtien accompagne le peuple dans la frontière et pour nous faire le plus vite possible. L'important. Eh ben, nou prale travesse nou lout chapit ki ekstrememan important pou nou, pou nou fet si pale de, e yon se li bagay ka pase an de, an de dan peyi ya. Geye Ministre Joase Isnader, ki fe. fe yon intervensyon, e, la emisyon e, ki pase sou radio etele Gine, ki va profite cha, salue jounalist radio Gine yo, e zami nou prale rentre nan intervensyon Ministre Isnader la, ki va pwande nou, tan de ministradèr avèk an pi n'intègrè pou nou. Radyo Guinè kap foun bel travèl, nou pral tan de intervensyon ministradèr ki foun pasaj tèt chagè. Nan jounè ki te 7 oktobre 2024 la ki fè 30, 39 mwa, bebi ke zè fèyis politik, gang politik, mechan politik, asasin politik, e rad do kalè politik, te asasinè Président Paysan, qui c'est Président Jovenel Moïse. En halte des ministre avec un pile intérêt sous antenne radio et télé Guinée. Ministre qui m'a profité pour me saluer. Équipe radio Guinée et journaliste qui m'a profité pour me saluer, qui font bel travail. En de, professionnels, un professionnel, conséquent. Il y qui m'estiment qui pas trahi et route ou bien l'idéal Jovenel qui était attaché avec le combat que Président Jovenel Moïse mené malgré toutes menaces, malgré vents et marées. En attendant le ministre d'air, dans la deuxième partie de l'émission, ça, que m'estime qui est extrêmement important, qui dit des bagayes, qui est très intéressant, qui nous doit partager ce Le ministre d'air, à l'appareil, pendant que nous avons partagé, commenté, et puis quittez de commenter pas non. Écris opération Loc frontière, Loc toute frontière, c'est ça qui est important. Écris-le pour nous. Écris opération Lock frontière, liberté ou la mort. Écris ça dans l'espace commentaire. pas suspendre, écris-le. En avance, le ministre Nader, à l'appareil. ...republik dominikèn anver Aïtien e, kompatriot. Non. ...pablir pokor... On... ...son myot, nou bal mette son pro, son botko dan lè, nou bal voilà, la, Minist Nader, al apare maintenant, Minist Nader. ...sou si sa pa fè ni chou ni fwa, paske ki kantite kane yo ki enterese yo, a fè Aïtien pa enterese yo. Se nan kad sa, toutal nou bal pale de fòs revolisyonèr d'antote nasyonal, ki genye... Mm -hmm. Lide emblematik la, Gifilip Notedli e mwen M.C. Adjwen pou nou rekoman pou nou chanje peyi sa. Mm. E se sa te fe, lansan de proj di Jouvenel a liye yo Afrin, paske nou konstate si nou pa goume pou nou pren pou pouvo la, pou nou baye prezident Jouvenel e ou biye baye Haitie justice, li pa bichan me fet. E pa gran en ki di nou se 49e prezident pa pa saside menm chan. E sa nou ble, se justice sa. justice sosyal, justice juridik. Empeshe 59e prezident Kabvinian, sil gon volante manifest pou li chanje lot de chouz an dan peyi sa, pou vagabon san fwa ni lwa, pa panse se asasine, pou asasine, pou empeshe peyi a li vel avon. Avan nou rive nan fos revolosyoner d'atak nasyonal e dan lopinyon publik pa dan tout prezidans prezident Jovenel Moïse la, gen de moun, vizibleman menm sou ta vle montri yo ke prezident Jovdel Moïse te gen de bagay ke le tap fè nan itere pe yon, pou yo menm, se pati jom la verite. Men ou menm, an takke teknisyen, Kibral Vin, okupè, pos-ministre, TPTC, eh, ki sa, jous kabriza ki makè yo, ki fè, de pou ap pale de prezident Jovdel Moïse, ou toujou montri ke se te yon moun ki te gen volante pou pa ki te peya tombe nan ka ou. Ismail, se te lan moun de gen pou peyi sa. M sonje 5 Desembe, mwen men, prezident Jovenel, nan maschine, se te dmanote pon ti avyon, de prodipe, mette nan volse Nikola, e nan resuva materyel pou nan mene moun che. E de bouldoze, nan fe rale 7-8 kilometre pou l'alè, lye lè lè travè lè. Sè tè yon moun ki te souète peyi sa a chanje. Sè tè yon moun chak joun nou tap travè ansèm. Pa blil, pa fasyl, non? An dan peyi d'Haïti, pouè avèk l'ajan trezor publik l'anpou, on haïtien, on dirija ap realize de gran projè. Prezident Jouvenel realize yon baraj nan mèm logik, a baraj pelig ki te komanse de 1915 ki te finan 1975. Prezident Jouvenel realize baraj Pal la nan 3 an. Sertenman gen mal fèkte ignoran souvaj ki pa konen ki wolon baraj. Sertenman baraj pe li glan fète an biton an me, baraj sa fète an ter batu. Ou ka fon kaj. Nem moun nan fè kaj lan an biton an me, ou fè kaj lan, kaj pou lan an tol. Men gen tout struktur ke non obsan e, e amatuyo nan, nan, nan toatyo lan, li gen tout distribisyon toutes sortes de bagages légaux... on maison ne peut pas gagner... on ne peut pas gagner le même type de matériaux... mais le rôle d'un barrage... c'est protéger les habitants en aval... c'est-à-dire les protéger plein de la tribunité... barrage marion... protéger plein de malfaites... quoi qu'on Et, et, et c'est-à-dire en période plus vieux, bal quantité d'eau... pleine de la tribunité qui est Ou an peryode sechres bal kantide dol bezwen. Setenman baraj maryon se menm. Seta dir moun mal fet si kwa koubi dant garat. Nan peryode pli vie se nan gal tay ou te kont monte. Pou yo ton la pli an pase. Si la e peryode la ven nan nuit. E an atendan pou yo abandone zon nan pou al an oteur. E an peryode sechres bet yo ki kont mouri. Paske yo pa jwen lo. E bien peryode se on, re, on baraj a rezervoar. An an periode sechres, bay ou kantite do te kenbe pou li an. Se kom se ou travè an kote ou sev an seten kantite la jan, jounon pa pou travè ou pren an kom sa. Se salvi. Baraj peliglan bay 54 megawatt kouren, nan porto ou prens Emir Balayot. Baraj e maryon a bay 1 megawatt kouren. Setenman, prezident Jovenel te komansel, tu bini yo te la, men mba kon se ou fa ven yo, mba kon kote ou pase. et les pa on temps garde courant pour te bay tout zone en courant barrage et pellique fait pisciculture et les poisson bay ça fait élevage poisson ça dit même logique là n'est pas facile l'idée n'était pas haïtienne c'était occupation américaine qui était ville et puis li commençait après occupation li camper et tout président estimé venir prenant, du aller venir finin ça sait le président venir les le Kobli. cobli li realizil se ponjouet. E tege 54 MW kouan ki te bay nan rezo nouan. Se te toujou baray pelik ki te bay li. Jouvenel Vinine bay 60 MW kouan pa jam ge krati de kouan sa vin bay nan rezo wak. Ou kapareman moun kon sa. Prezident, e, e moun ki te realizon ayopor se de Duvalier, prezident Jouvenel Vinine a realizon ayopor, li, rea, li konsti wout, pemet, moun wout de 10 km ekivalant, pèmèt ou atènd a yo pou. Gon moun ki fè sa, avèk l'agent trésor publik lan, si gon moun ki fè. E, mwen toujou di moun, fè atensyon. Se sa, president Jovenel, ta pounè l'autodeterminasyon. Poun, pou non te kapap, e, jè n'possibilité pou nou ge kontrol l'Etat, non. Poun nou sorti nan logik, se etranjè kap nomè tout moun pou nou an. E mè, avèk l'agent trésor publik lan, li realize a yo pou lan. Avèk l'agent trésor publik lan, nous réaliser un pont de 210 mètres. Pas qu'on monde monde qui réalise ici. Avec l'argent Trésor public, la, nous réaliser 80 km de route. Avec plus de 80 ouvrages de Cafojoff à Prodépé. Pas qu'on monde avec l'argent Trésor public. La, tout dirigeant ici, c'est BID, Banque mondiale, Union européenne qui pour faire tout ça, nous avons besoin qu'on peut faire. Et c'est ça koufè, tounen, konne, de zel, de jovenel, que fait, nous villes une tournée. Si monde reste avec eux, nous ne qu'on est nos cavaliers de propre pardon. L'idéal des journalistes, c'est que... E gres koshonman, malgril gres anpiti, men kakwit koshonman depi nou organizel. Ejenyon Adèvou Azayous, pou ki sa davre ou men, e an certain mouman genyen d'adversèr politik ki te vle fèk kweke, tout sa wap di la yo, se di, nap di yo, men yo pa vizib. Yo vizib toutoun kawè yo. Bajman yon tout moun nouel. Non men, se samzou. Men ki sa triv, non. Yo, ou di ba, gen imaj ki prouve, men yon toujou fè moun yon kweke. Fèmyaman, jounel te gen minaprop kampal. Pase ou kon isi, Izmael Souf le dir, nek lan depi la ou, <coughs> depi non pou vorele, se la ajan vin fè ou konstate, jè ap gomen la pou la ajan. Depi nek la ou el baka fè la ajan, ou pa bon. Koman destabilize ou. E se an destabilize ou, li gen espas pou l fè kop ki ta, l tabli fè an. Se sa logik lan. et même mon gens journal, en pris et radio nationale, télévision nationale, chercher d'autres alliés, et bien, journal pas donné, forme de pas flatte, ma flatte, radio Téléguinée, radio téléguiné, c'est seule radio qui a quitté, idéal, sa présidente Jovenel offert, et on te des journalistes, radio téléguiné, qui était en déplacement, pour est-ce est-ce que c'est vrai, constamment, on ne s'est pas oublié, c'est plus de 30 millions de dollars qui étaient ramassés. pou yo te ram a, as, asasine karakter prezident Jovenel, finalman te asasine. Gede nek, pou m di yo, gede nek, depi yo pa ka fe kob, kelke so asot ap fe ap a etere se yo. Se pa, se pa so ap fe ki, ki importan pou yo. Se ki kantite kob yo ka fe nan, nan rejim yo. E, pab liye sa map di yo la, depi on rejim ap travay ap realize de proje, pab ge kob kap gagas biye, kage nek ki fon ti kob, ou ti, ti, ti bagay miat. Mè a fè gaspiaj la pap gen, koto te kajwen ni. Alors, lè onè gap fè ou e, e, kafo jopo di pè. Ou kajwen onè ki fè, ki pran 1.000 dola, 1.000 dola, 1.000 dola, ki fòn ti kob nan tout sistem gen, dan tout lè peyi di moun. Mè kate vol sistematik, ou wè e, kombien mi, milyar, 210 milyar, deke se nan travoublik pou an yon pa fèt, ou pap jen sa, koto wou kajwen ni. Ou wè pa exemple, Port-au-Prince la nou te koman se rinovel. Totalman, e nou ta montre moun yo ki koman nou ka fè eh, Port-au-Prince a l'agent trezor publik lan. Pa blie avèk l'agent trezor publik lan, Prezident Jovenel fè on, on, on l'opital po de pe. Pa mwen moun ki fèl. Prezident Jovenel montro ki tip de ko, sou, sou komisaryo kabay poliswa, pon sonde. Gen moun ki fèl. Sa Jovenel fèl, mwen dil... On met, mettait tout président de 86. Allez, Jovenel prend pour pouvoir ensemble. Mettez mettait somme, ça, fait. On ne pa réalisé pas ça, Jovenel, fait. Pour lui, malgré toutes contraintes rencontrées, avec l'argent trésor public. Parce que, même moi, je dis au monde, là, on réalise un <coughs> projet avec on, on l'argent on, on la, on qui est financé par BID, par Banque mondiale ou Union européenne. Ce n'est pas un projet pour. pas Parfois, comme la... Demande lankon fèt depi yon prezident, depi sou prezident, e, e, par exemple, demande lankon fèt sou Harisid. Koblan bay sou Preval. Etude lankonman se fèt sou Mateli. Etude pou realizasyon. Etude pou et, et, apel dofran do fèt sou Mateli. Et, etude lankonman se fèt ankon sou e, Privé. Li komanse, yo Koblan lankonmanse sou Jovenel. Jovenel pa kari revendikel. Pase se palimet te fèt demach lan. E pafwa proje akon komanse, anon pran pale ka de proje Henry Kankok. Emen, proje sa komanse depi avan Mateli, sou, sou preval. Juska prezen proje an la, la finanse pa bid. Emen, sil fini jodi a son prezident ga revan dikel, konon pran revan dikel la. E se sa yo for. E, e mwen toujou diyo, e fonon soti an deyo de ti edo devlopman makab sa a. Y pa ka franye pou nou, ou kontre y division mette pou nou, se banalize ou banalize yon dirijan yon responsable. Proje par exemple, soupran, proje e, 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 nasyonal nimo 1, Henry Kankok, ke e, estre atapfel ave konfim e chinoise. E men, e proje sa gata gen 15 an, yon, kom sa la, va yon grapet nou. Tout moun ki pase pase prezidaryo ki malpropri, men de proje, proje a finanse pa instansi internasyonal, li kape lel vlewi, li komanse lel vlewi. E pi, si le si me prezident pa bon pou li oubyel, li pa remen ni blokel. E pi yo di prezident yon kapap, kat sa prezident fin, yo destabilize lè. après le commercial, sont l'autre Au ne pas crédit, projet ça jamais. – Où Copérin et, et, et Godeslan, c'était un cas presque pareil. Oui, et, et, le, le, le et – Oui, on parle de Caille-Jérémy. Si, – Oui, Caille-Jérémy. – Mais ils commencent des missions de ils finissent juste sous Jovenel. Si, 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 – Ce n'est pas le dynamisme président Jovenel Moïse ça Il a prêté 91 km. Bon, la donne près de plus de 34 km fait sur Jovenel. Jovenel, Jovenel fait 10 km avec la donne, avec l'agent trésor public. C'est le stat et j'en ai géré à Bayo Val et puis il y a faire donc c'est ça moi je dis mon j'en pour comprendre j'en faut qu'on travaille pour comprendre j'en faut aimer hein. les pays pour comprendre j'en faut que les pays changent c'est vrai mm. il y a un monde qui veut les pays changer trois cas monde qui vient dans le pouvoir pays hein. ou depuis déployé dans le pouvoir et commence à organiser pour aller en république dominicaine qui humilier humilié hein. nos ou bien pour aller à chita et, et, et et Miami E se sa te pè, yo gantan tout l'ajan yo, yo investi la ou bien ou, yo fèl, yo vwèl la. E se sa te pè, peye rive nan sa sa. Donk, jovenel, pou moun komprende jovenel, fwa ou vwèman kon de travay. E jodi, se pa pou se rezon, ou e, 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 yo pral koui 3 an, e, e, 3 mwa, 39 mwa. E prezident jovenel, ki sa te fèt nan peyi ya? Prezident jovenel te gantan fè Marion yon? Prezident jovenel te gantan fè Marion yon? Réalisons barrage c'est pas une simple affaire dans la pays d'Haïti. Là, ils comprennent son un barrage petit, réalisons un projet. Là, pour, pour, pour qu'on travail c'est même, j'en ai là-bas, qu'on réalise, qu'on suit, Et puis, il dit, qu'on suit, qu'on travaille, qu'on travaille. Par contre, quand tu te combles, l'écoute, il dit, c'est facile. Mais c'est Laurent Tamé, lui, dit, wow, mon campé. Et le président Jovenel, jo il t'a réalisé deux barrages, la tannerie, qui était finie à 98%, tu resté 2%. Au contraire, ça n'a pas finir Ismaël, c'est l'argent. Se dan kad sa, prezident jovenel, ta ap mette 15 goud sou gazan pou nou te kajwen mwoyen pou nou te paye, achete gaz ap paye perol, paske nou te gen material yo te la, material yo te la. Ebe, te, te vin pa gen kob nan trezor publik lan, nou bezwen. Mal fèk te odisi, prezident, mette 15 goud jovenel yo en, e, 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 kob sa, yo pap karetre jovenel nan peyi an. Pa, mm -hmm. yo se konsap yo de, yo bou le peyi an. Se ta dir, e, eh, jovenel ale, la tanire de mem jan de ya. Je venais l'aller, car il ne pelles pas changer Je venais l'aller, et la rénovation pour ne devraient camper. Et je me suis dit que le projet Salam, je me suis dit que c'est Certainement, m'a dit tout le monde. Projet qui est financé par le Trésor public, un projet qui est financé par l'instance internationale, par conduit même genre. Projet qui est financé par l'instance internationale, enveloppe la disponible dans le BRH. Sertenman, anprop la ka gade 10 an yo kembe li wakou kouble de kesel, e, e 15 an yo wakou de kesel, se ka, e, ka fodi fò fo jakmel. L'ajan sa la depi konbien tan. E gen de l'ajan, ki la yo telman pe employe la dan, li fini nan men yo. E pi kon ni an proje a tombe. E wap tande, popilasyon an di, l'Etat a isye manje kob lan, ou biye dirijon manje kob lan. Se fò, okèn kob, ki f, e, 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 etranje, bid, bank mondyal, inye européen, pa ka manje pa a isye. Okèn, okèn, mwen... Diksit nan deyo. Men, yo tre konfortab pou projean la yo te lanse li prezidenti pale deli, yo pa pale pale de deli, epi yo diya, vole yo manje koblan. Koblan depanse nan me yo. Piske se la dan yo pey employe yo tou. 10 an, 5 an, 10 an, 15 an projean pa fet, se la dan yo pey tout employe, ebe koblan pou fini. Eske se dirijan yos yo ki manje l non? Dok sa yo, non vle pale yo pou tout moun ka konen yo. Po etudyan, nan peyi nou, universite yo konen yo, le yo pral pran peyi sa armen pou yo konen ki kompontman a dopti. Gon lote kestyon ki ekstrememan importat ke ma pose ou Ejene Renader, Joazerus, e nou sonje gon kwo dosye ki te fon kwo tou le nan peyi ya, se te dosye kouran, kestyon jeneral lekrik la, sa te kre yon kwo problem nan peyi ya, e pral vin fe sot e, kanfou lan. Ndèman ke bou ven nan konsuperade apot. Ke bou pal operasyonel. E finalman, pe ya, e, pa jom mwen we, ki sa, sentral kanfou lan. Util, paske moun yo taprit te etan ke e, mesaj etek ah, moun veykul yo de sentral kanfou lan, yo pral we realite ya. Pe zo so, jom ven el mou iz asasine el pag ete inoguril, ki so jenalitik la, E pre al tombe, ki sa, sa bae la e mem? Paske moun do ta reme konen, e ki sa kelke pa, ki se e blo konsey de proje, ki yo mem, te kapap bon pou fonksyonman peyi. Pablie, sou gen ti kouan la, pafwa se li mem yo li me an kachet. Yes. E ka, ka 60 megawatt da we. A ah bon. Pablie, negi si se mechan mal fekte, resta avek. Etranje, don l'Oksidan, Represente Occidental ou bien presidèman Paske lò di Occidental Ou pa di ou nivou di etablishment Occidental Ki pa kon realite Haitien Yo pa jam vle kite e etablishment peyi sa yo Ki Haitien ka, ka soti de probzel li Yo toujou vle montre nou som de zin kapab E nou toujou jwen de zin yo an de sovaj Ki asepte ki nou en kapab Se ka eh, gari le blan prezident Se pe a sot fe la Et les Nations Unies, et le monde qui félicité le discours. Mais pour qu'ils soient banalisés, police non, pour qu'ils soient montrés, depuis que police policiers sont la situation a changé, combien de police sont venus, les police non incapable, pour quantité non gagnée, pas de conséquences, bref. Donc, Léle Vini, président Jovenel, a pris des 24 sur 24 ans, e et non pas privé. Pour qu'ils soient capables, ils à assassiner le caractère président Jovenel, ils servi à même et monde ki ta adwe kontan pou sistem nan chanje, e ki yo menm pou yo ta konfortab, ou kontre yo peye yo, pou yo e, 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 e kran pran fas prezident jovenel. Boykote prezident jovenel. Malgré tou, lem vini, ou konen, e se ton komba. Lem, yo kton di anade anik vini, yo bloke EDH. Yo e, e ferme tout pot yo, e pi kon menm ta di yo sa, e mette kadnase tout pot, tout baryeur. vini avèk nèk ki travè nan fè ou nèk, epi soude tout barrièr, e mwen mèm te fè sa mwen gwenè, paske lò ou asèp ton pos, ou asèp tèl avèk avantaj e konvenyant. E konvenyant, e vi ou la dèn. E mwen te di kelke swa bag, lèm te vin di prezident jounel, mwen d'akwa, e mwen te dil, mè sa mwen vle. E l te di ma vè ou. E nou te mette gason sou nou, nou talè installon moun nan EDH. Depi lè, EDH pon lò direksyon. a di genèk ki di mbat ka installe moun yo. Mwen a dem bezwen installe moun pou mba installe l. Mwen prezident elu, demokratikman, bezwen ome moun ki pou ede l travay pou li chanji lot de chouz pou de pti vagabon apèche l fèt. Nou a li. Bref, pou nou vin nan kouran e 60 MW lan, pou nou fè 60 MW lan, kontakte General Elektrik e pou nou ren bagay yo fasil. Se te nan periode COVID. Periode COVID sa nan periode trangè, chak teknisyen e administrasyon General elektrik nan peyi diferan. Se a distans, ya pou travay. E an kontra pou siyen, gwa ansam de moun ki pou siyen kontra. General elektrik gen o mwen 3 ou 4 moun ki dwe siyen dosye. Pa blye pou nan vwey dosye ale, yo menm pou vwey, se pou mwen mwen safer. Te gen tan ap fè nan la gyer. Bwèv gwanjou, e jousa se ton mèkredi, mwen sonje, e te gen konsey kon, e, de minis, mwen menm gen elem di prezidam papkala, e, si gwan bagay ma konen aprej. Je me suis développé un dossier prématuré, c'est moi qui ai porté un dossier mal dans primature, je ne moi. le Parce que je me suis un secrétaire, je vais aller au conseil des ministres, le secrétaire va recevoir, il va le mettre là, le premier ministre vient, il ne parle pas de manger, il a fait trois jours dans le birou. Et tant que je me dépressais, moi-même prend un dossier, je le premier ministre, c'est le ministre qui vient contre le premier ministre, donc le secrétaire ne pas pas faire le camp, il peut aller, et le ministre là, me faire le sien pour moi, mal aller. La, goun kout fil ki fet. Babraldi moun ka, ka devine. Ki sal fe? E formasyon mgeye, le dosya rive nan kouspire de kont, ya pretion dosya la don. Depi retion dosya la don, dosya enkomple, ya pretounen dosya ba non. Mwen mwen bezon asyure, mwen te sa, radyo teleginen te la, radyo nasyonal, televizyon nasyonal te la, yo akompanyen, ya filme tout ou lon, pakou dosya pou nou suivi. Le rive moun yo, mwen mkampi bo manchen nan bref, le mwen we, kampe, mwen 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 m Pase tout ay chen men moun kap travay pou li. Mem si l pak ay eksteryorize l publikman, lèl wè moun nan, li kontan wèl. Moun yo vin pran, kontan wè m bagay. E pi pandan m ap ma, ma, soti moun yo te wè, e, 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 mwen telman drenem vin, vi, wow, vin, vin. E pi malem sali yo, mwen dosya, tout dosye mantre. E pi m bagay, lèm soti mwen prezident, e, kousi wè de kontan, kap pale, Mwen kon se zan mi map salye li, ki pou okipe, mtande mtal vo le dizidat, sot an diya, sa fe le tout di moun, nan del tal pran dosye peto karibé. Bon, me zan mi, atan donen, se la nou e nivou ignorans pep nou an. Kom si pou on kous ver de kont, dosye peto karibé, pou ta mette la ter, pou nan dekal pran la ter, kom si jounalist pe yon pa gen memore. Que... Se es politik la kap fet. E map son jelwe sa... Haiti te preske pren di fe, Ministre Nader te preske bouk ane ane dan, e nan la, la kousipire kou, kou de kont lan, telman ek yo ap, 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 ap foun matrakaj, militant politik yo ti tout kote, e tout radio mobilize, oui, Ministre Nader, alan ba pou lalvo le dosye, si, yo ta boule Nader nan, avek tout machini. nan la kouspire de kote lan. André Michel te di, se boule pou n'boule l, se boule jovenel ki voyel, ditande tout paol sa yo. Di, mesye, apre tout mal sa ke neg yo fin fe, jodi a mwese neg sa yo ki gen direksyon peyi da Haiti nan me yo, se yo kap dirije ki yes, Haiti, se yo kap pran, e, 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 e kom si desizyon nan nou pep sa, e yo gade kote yo menen nou. Plis pasi 39 mwa. 39 mwa apre, mi kote peyi an ye, nou we, ki direksyon ki yo te vle pran vek peyi an. Je veux dire, regardez qui joue à la bataille, Où elle est le tout le jeune. Qui ça a fait dans le pays d'Haïti Pas rien qui fait. Sauf que, l'argent est là, il y a des la, de Aïe, la Et vous, même comme peuple, vous avez observé. On continue à suivre toujours. Oui. <laughs> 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 non, on va à côté de tout ça. Moi-même, c'est un niveau sauvage, non, on ne peut pas comprendre. Uh -huh. Comme si, bon, vous avez arrêter le président pour se faire des comptes ça, son gain pouvoir. Parce que, comment si un dossier c'est important pour le temps terre, pour nous donner un de côté, pour ne pas monde qui l'autre bloquée, et puis pour le prendre. Sotan de ya, moun chè, sa te pli fèm mal. Do azi mè veni nan dosye ya, kom si mwen gantan pa ge, do azi mè an pa mwen anko. Se sa, proses sa, mwen ta remen fèt. Mwen jou. Paske gè de bay nan piyat tanke nou ki de l'pase, mwen mwen pote plèt. Ou, ou, ou te al lajise sa dosye? Mwen pote plèt. Mwen mwen prezident nan kou de e bagay, Ligue immunité l'humanité, tant qu'il n'y a pa pas de bagaille. Pour ça, il n'y a pas de bagaille. Il n'y a pas besoin de Pour nous nous, dans l'état, c'est même bagarre bagaille nous de faire pour le peuple. Il faut travailler avec CNMP. Il faut travaux avec le CNMP pour des comptes, pour miser le peuple après passer en République dominicaine, pour ne pas le passer. Et ce comportement négatif qui fait que le Dominicain a humilié le peuple. Yem baka domi setanman, e lor 17 lan, mvi nan tribi la bagay, se so, bay se domen kdan, tout moun ki moun, baka pran nan me Republik Dominiken. Men se kompotman non. Kelke so a moun ki teman dekouswe dekont gou matravo publik lan, map do wii, oui, men mbap fel. Se sa wii, oui. lor pale de louvertu riyen, yeah. l'ideal de tousen louvertu. Virman e revirman tousen. Se sa gen de bagay, tousen pap fe pou ou, E se sa mande e, e responsabman yo. Non pa karete ka tete bese devan seten dirijan etranje, devan moun kap diyo pa kite kouan mete. Sou mete kouan, pa bge kob kap fet, nepot koman. Bref, pou antre kouan fet, e General Electric vini, yo installe e, e sistem nan, e gaz, e dizel la fini totalman, pase tout sistem nou gen, gen la yo. Ke se e Ipawè, e ki gen Ipawè, e, pal la ki ven nan 30 megawatt. Li gen dizel, li gen mazout. Non men panon, li gen dizel, li gen gaz natyel. Dizel lan fini, totalman, yon ka mette lan servis. Avan prezident mou, merkwe di, nan brandwe di, nan tap pral inokyrel. Tout gaz da yon nan te gantan fon, sistem, tre profesyonel. Tap gombaj, a tout on gaz, baske li men ni fet, on gaz bien trete. Non tap gen depil rivey, a 70% on lot baj tap gantan vin konikte. Non te gantan ap fon kontra avek on film e Ameriken pou alimante non an gaz espesyal sa. Telman gaz sa, on gaz kontra sa te gantan vin, moun sa yo vabel. Lèl fini, pou negyo. E 3, 2, 3 jou, mèkredi, je di vendredi, vendredi non ta pran inokurel. Mwen yon ma prezident jounel, non ta pale nan madi swa, a minu mwen. Nan mèkredi, pou mba di mèkredi, a minuy, e mdap pa lavel. E, nou kon sa te pase. Depi le a, yo kite tout poche a jovnel yo. Mem la tanri ki te fin a 98%. Pi de 300 milyon de gout terete nan travou publik. Non te beze, tabral beze koblan pou yo te fel. Kom se yo tabral pran yo pou yo te fel. Kom se yo bakon sa yo vin fe, an yon pa fet depi lo. Mem la apote ou prins, e renovasyon akampe, ne yon paske, Etranjyan pa asepte ki nou ka develope peyi nou di pa nou menm. E nou menm, mpa konti ki satrive nou ki rest kompotman restavek kom di RDNP, Maniga, nou kon kompotman menm det esklave, nou kon volante det esklave. Sè ta di, tout sa yodi nou fè, nou fèl. Sè ta di, non fe, non adir, si nou ka met 60 MW, nou yon ka fèl. Si yon ka fè, eee, eh, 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 80 km route avek la jote, eh, eee, eh, eh, e trezor publik lan, yo ka arrive lwen. Si yo ka fe a yopo, yo ka, yo ka arrive lwen. Si yo ka, nout ap fe kat pon, nout ap pon pon sou rivye tenebre. Nout ap pon pon sou rivye pas bak. Tout etude kè gran fèt, kontra san se fèt, siyem, CNMP bay, non objeksyon, kousver de kont pou l'anik kembeli pou l'anregistre, pou l'fè souvi. E sa kousver de kont, mè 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 ap prale jouskou. Se pa pas kèm gen problem a kousver de kont lwen de la. Nou mwen pa ka asepte pou insisyon peyi msevi de blokaj pou fè devlopman dan peyi m. M pa pa asepte l. Pase wòl kousye de kont, se evite kob l'Etat pa gaspye. E politik yo favel. E mwen mèm kousye de kont, kont an do si travay apre kob la gaspye. Non, mwen mèm li travay avan, pandan, e apre. Se evite kob la gaspye. Nou pa gaspye. Kob... Bon, lè ou nèk la fin gaspye kob la? Ou pral relil volè, ou pral aritel, metel nan brison, ou pral metel soldat pou sevel, ou pral peye lumiè, ou pral peye troton seyit bagay. Eske m ge ase kop pou m fè sa, eske m ge terè sa, pou ki m pa bay kouswe de kont mwoyen. Depi proje, mwen jwen ni, se ta di m bon enregistrel, m gade proje an, ou te gen pou fè, par exemple, e, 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 80 km route, at eske route sa, ki kote ap fè li, mal gade li ? Ki yo bon avan de demaraj, m gade film sa, eske li rempli tout kondisyon yo pou avan de demaraj la fet? Li komanse, m voye subavizyon, eske li komanse vre? Le la avanse, mwen al gade yo kouni alvon faktur, le ouvre faktur, ouvre l ban mwen. Pou mwen, eske li realize kante se travay an kalite e an kante se ki pemet yo bal kom sa? Se wali, men lor ki te kob la film gaspiye ya. sou pretext koun ya ware le neg la volè epi koun ya al gantan pran kom sa le visya reprik dominiken kap umilye non la jodi donk se sa kwenon men nap gomen, nan ka de fran nap gomen pou nou antre nan dinamik oto e determinasyon pou nou kapap retrouve souverenite souverenite sekurite non souverenite e politik ton souverenite e, e, e agrikon souverenite de tout e bagay nou ka fe de pop mwen pa non li pa aseptab jodi an pou deje polis nou sa ambasade ki boudi nou ki moun. Hmm. Alor, sur, kom si so gwa yi sien la ki sur, ke nou pa ka rezout problem en sekurite. E d'abord, an vaman le pli nou, mm -hmm. map di problem en sekurite. E jan yo a, a, do, a pren la, ou met kouem, e, e, e Ismael, yo met investi tout kop yo pa ka rezout li. Yap tue moun, e se, si yo pransi, elimine Izo, elimine Babekyo, elimine Christophe, Elimine man, noye, oj, e, e, jen pas. Pra l rezo l problem nan, ou nan manti. E lè sa la bin pli dure. Parfwa, moun ki tè la lontan, pito wè, sou pakap, eradike problem nan. Totalman, joun koman pou tretil, pou fè tout moun depoze les am, e pou kre emploi. Problem en sekurite a, se l'absence d'emploi. Problem en sekurite a, se l problem de salè a. Li pa admisib e Izmael. wap pe moun 20.000 goud, mwen de, de 200 dola. Li pa, e nan, nan kob sa yo, nan, e kob sa yo la polis la don. La polis ap touche mwen de 250 dola ameke. On ajande ap touche 32.000 goud, li pa posib. Li pa posib. E gen den moun wap ou nap di e polis sa pa bon, ou il pa bon. Mès ke responsab yo pa pou moun, moun pou moun nan pa bon la polis sa. Eske l pa pou boku la den? Gon sa le ou, ou ba ou moun? Se kom se ou di moun, gen de moun kare nou refleksyon seplis, se limit pou pa bran. Sa, sou gen dimensyon a kompran ni. Le moun nan fe rabadre nan polisan, li pa ko jam ap travay nan vil, 25 bon mil gouda bon pou li. Me se ou menm an tanke dirijan, ki konen di 25 mil gouda bon pou li pou le 4 premye mwa. Apre 4 premye <coughs> mwa al pa al fe, fasa responsabite l nan famin, ke l pap kare pou nan bezon familial li. Ankor, Paske paran ki te konn bo manja pa ba ou lanko. Gonsey de poublem kwa al tombe sou do. E lesa al pra al fe fasa la vi. Se non men, ki es ki ba non saler sa yo? Ki moun ki diskute saler sa yo? Se sa yo ifren, met mette sou tapir, jo di ya. Pou di sel yon revolisyon kapap souve peyi sa. Voilà, mesdames, monsieurs, auditeurs, telespectateurs, akiters, d'autres, radio, telegrin, aprepley, nou gen avèk nou. coordonnateur national adjoint parti politique force révolutionnaire de tête nationale, frère ingénieur Nader Joazeus. nous prenons le point. Il y a une petite nous avons évité de nous nous avons poursuite émission. Voilà, et c'était ministre Nader sur Radio et télé guinée que nous intéresse qui a dit des choses qui extrêmement important que nous avons dit de ma ap pratan, ap prasan pou nou tande intervensyon menisande an sou radio etele et gine, ki ap fon rale ki trez enteresan kem deside pa koupe l pou nou tande la vek an pen entere. Paske m di nou sa trebyen e san ap vive nan peyi da Haiti a fon konen ke Haiti sa goun kseri de moun nan, nan international lan ki kontrole l. Me rezon kfer kontrole l, rezon an sep. Se bas kongi de moun ki pa moun malerezman ki revi nan tet le tap a mi yo, goun moun sa ouwe ki la. Ki pa rim a Haiti

Puis, non nou, hein, m'da que... m'da oui, e pi nou ven fòm e frèn pou nou wè. Koman prèm pou wè pou justisi sa fèt? Mdapalman do kote i defren an sò ti? Oui, se se. Mdapalman do tout ou bien eske Gifilip son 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 personaj ou te kontkotwaye deja dan le pase e ki wotoune lò euh, ou, ou dite tout sa Gia Pone kom chanjman ou alè nan menm direksyon an tou e pi ou alè kwa habite avèk li? Mwen te kontende, mwen bako jen mwen kontre avèl pounen ba, baylan, mwen nan pale chak joun, mwen nan bako mwen kontre. Mwen ta de salzi, sat nan ke li. E goun apakay mwen apren de... Ou pale avèk li chak joun? Oui, chak joun. Men nan bako jen mwen kontre? Non, An. men pa, pablie se ideal la ki enteresim. Goun apakay mwen apren de sekoutowe, amèd sekoutowe. E de mèm mwoboutou se, se, se sekoutowe, amèd sekoutowe se gine konakri. Premier président, gine konakri. Et, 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 et l'autre est RDC. Mobutu Seseko, c'est président et RDC. du Congo. Yes, c'est lui-même Lumumba. Au c'est lui-même tout qui fait fusiller Lumumba. C'est lui-même, c'est l'assassin de Lumumba. De, non, ça pas de ne pas permettre, non pas éviter, pour dire Mais les chaque fois, on est représentant occident, Pavlo monde Capedel. pa jamb li sa. Se de moun ki vekye avek yo. Se de gran moun. Li di ou lor e orin moun moun, evite moun sa. Se premiye moun ka di yo de Gifilip. Yo pa gen akina agumen seryo ka di de Gifilip ki pwemet pou yo teye sa yo di ya. E gede baga yo di Gifilip, se paske nou pa respekte institisyon peyi nan. Gye de ba, y, se kom sou ou umilye e, De CPJ De CPJ, voilà. de cpj se premye Institution, kon ou vle l kopavle son gwo Institution, gye de moun kompetan E kouraj yo la don Gye de ba alo dil ou se kom sou Ou li vin pa ka di rayen Piske son institution E, e, e l'Etat li Li pa la pou l fè politik Le yo di bagay politik yo l fè men bouch li Men si vreman sa yo reproche Gye Filipio, te vre gif e de sepejit ap ge e sa nan dosye lwi. Gide moun, oksidan pa vle. Tankou l pa vle, Ousmane Soko. Li fe, e makisal mete Ousmane Soko. Poum di moun Ousmane Soko, moun ki bagonnen, se ekip ki ou pouvo la nan Senegal. Se Awek mm -hmm. Jomay Faye, Jomay Faye, di ou formi Pastef ansam. Ousmane Soko, se te lider, tankou jodian, Gifilip se lider, Efrain Ma sistan, e ma sistan, e, e, e jomay fay te asistan, Ousmane Soko, mbe oksidan, fè ma ki sal metel nan prizon. Le jomay fay ap goumen pou yo libe Ousmane Soko, yo metel e, jomay fay nan prizon tout. Men, Senegal, goun pep, goun pep ki egziste, ki konsen, ki leve kampe, ki empeshe dirijan yo vivi. Pa, Notamman palmanter yo. Minisyon. Direkter jenero yo. E ben le yo wè e sa. Yo pa kavir. Fom do to, ge yo konsyantou. Le makisal kouvle. Yo, yo pa gen menm dimansyon avèk otorite yisi nou yo. Sagi nen wè. Kapisyon ki te pey akraze. O li yo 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 retounen sou desisyon negatif yo. E ben makisal retounen. Monde ke lo a. Fasilite yo liberi e Ousmane. Jouman Faye, kom Yopan, Ebrousman Kouaj li li papman dekraze Brise se met pou alen leksyon Pase la loa di gon kantite de tan ou nan prizon Ou pa kal nan leksyon Li asepte el, li vwe Jouman Faye Jodi Abdi je peye Se sa ve peye Yopan vle Jodi an yo vle Pa kite reprezentant oksidan Sa rouvle avro Mwen se nan kad sa men di yo ekip jovenel, le jovenelien, e de, e de, e de jovenelis konsekwen otantik. A liye yo, avek ideal, jovenel la ideal, ki fili plan, pou nou sove pi sa. Ou souvan masyonne, ideal, ki fili plan, de la realite, ki sa ideal la? Ki la... sa, ki sa, jodi a? Fren, ap rone, ki kapab montre, fren, Veritableman gen rezon pou yon moun, yon sektor, adere al vizyon nou. Fren Chita, doktrin Fren Chita sou kat pilie. Patriotisme. Non paremen Haiti. Le non an Haiti non paremen. Li Chita sou travay. Se l'absent de travay, l'absent d'emploi ki fò paremen Haiti lò an Haiti. Fò nou ka kreye emploi. Troazem bil ya se justice, pa gen justice. E telman nou pa avle gen justice, ou e de juz ap tou se mwenye de 300 dola Amerike, justice, non kon moun pral gen justice nou peyi konsa. E gen de trav a ou mounye li pa travay. Kom si polis an, polis wap bay de e 25 min gout la travay. Ou si yo la travay? Kom ki pa ka rezout 40 a 50% de bezon real li, kote la travay la. La travay se lè Moun nan la jal la ptoucher, kapap rezoud o mwen, o mwen 100% bezwen riyel li. Sè ta di li yedwa pa ka sev, li pral wè koman pou l balanse sistem dekwasyon finansye li, pou l wè koman la psev vantikop, si l goun problem. Apre justice, la sè de justice, sa te fè non gen probleme sekwite en raje sa, an pil moun la polis arete, se la justice wè ki li beri yo. Voler la la justice là en pile Gaspar a capable au caillou nèg yo voler c'est juste comme voler bay ben c'est l'absence de justice oui c'est vrai après ça c'est bonne gouvernance je dit patriotisme travail justice bonne gouvernance voilà c'était ministre Nader qui t'a fait intervention ça qui nous a, a trouvé qui est extrêmement important pour nous te partager ensemble avec on <laughs> a tourné sous l'inou deuxième édition à la blanc font intervention et qui Mande pou nou fonti e fokisou li, pardon, e a bla fon soti ki ekstrememan impotant ki nou dwe patajan seman veyo. Mastem iti l prezident ekiparabla vek ekiple. Mande pepa isye levekampè, levekampè, nou amba complo, amba amba pou anba komplou, anba asase, anba kidnapè, lè n'gade pou nouè, nef kidnapè, nef volè, nef zile dog, ki zi tet yo krey prezidentsel. Jodi an nou gade pou nouè, mè yo branje kwayo, pou yo toujou kampe nan tet peyi ya. Jodi am dekabay mwen menis ton chans. Menem gade mwen, se mwen mwen menis ton, kap si pote vole yo. Operasyon, mare asasen, baton gayak, fout yo bo akale. Men kote batiman pou nou mare vole yo. Nef asasen, nef kidnape, nef vole. Jodi am en arabe, pote kote la pou pek la mare vole yo. Mare asasen yo, mare kidnape yo. Jodi am doni, se ti chinois, C'est Chinois Lavalas qui prend le président. J'ai agi là toujours le conseil là. J'ai agi en ma code. Vet en ma code. J'ai agi en ma code. Vet il en ma code. J'ai il en ma code. Vet il en ma code. J'ai agi en ma code. Vet il en ma code. en ma code. C'est toi, ça c'est au Québec. Toi volé. Toi kidnappé. Je dis, yo vini, faire rapide. Yo prend une résolution pour yo caméter chinois qui Se volte pou yon mette kom prezident, jirajil nan vole wite. Oui? Le yon ti male re vole yon rejim banan. Le yon pepe ti ten nan prizon wite. Oui? Le yon ti male re vole yon fey tol, yon bouwe nan nan prizon. Jodi ya mè yon kebe jirajil nan vole wite. Oui? Jirajil! Mm? Amakod! Jirajil! Amakod! Spidogiste! Amakod! Vesile! Amakod! Jirajil! Amakod! Vesile! Amakod! Spidogiste! Amakod! Jodi ya, se pou sa Arab, Code bâtiment ça, voler ça, on ne va pas marrer à petit code pit. Non, mes amis, c'est avec bon code ça pour nous marier. voler. Nous ne pouvons pas marrer voler ça, avec va code pit. C'est avec code bâtiment pour nous marrer trois assassins, trois kidnappés. Songez, Gérald Gilles te passé dans la pour aller tuer Jovenel Moïse. Songez, Gérald Gilles te passe en pour aller assassiner Jovenel Moïse. Je dis à l'Arabe campé, à l'Abmande, rapide ou presto, marier Gérald Gilles, marrer Vertile, trene yo an ba la men pou yal rend satasyon pou krim ke yo promet an da peyi ya jodi ya ma pman de avek minis Dominique Dupuy nou konen ou fe vale ou nan tet minister et afèr etranjè minis Dominique Dupuy pale pou fe lakse nou yo kap imile la republik Dominiken e ma bon mesaj bay chak genay se konsekant sou payon anti-nasyonalist Ou dwe atre nan pe yu, pou jom mwen abimi hirin nou. Kote la se domen, pou mbral pou emilyasyon an. Je ou zi, mande Dominique Dupuis, pale pou fwen akse nou yo. Mande yon bwyo tounen akay yo. A yisi, a yisi, an kap viv la Tuki, tout la se djounen apre le Arab. E ba de mi zè, fwen akse nou yo ap pase la Tuki. Tanti ken te konen Jovenel Moïse, te bayon on, oui. on let de kreyans, pou, yote, pou yote yo te kavine met ambasadyo yisi. Je ou zi, se mèm la Tuki sa, ki pren fòz eh, eh, anti E mdek a di, anti kontra, mdek a di, nèk sa yo jen yo kampe, yo pa vle wè lot nasyon sou gouten pa yo a, yo konsas rasis la ka yo, ki fè pos rasis yo, amè nèk sa yo, se yo mèm jodi a, ka maltrete Aïsè la Tiki, la Republik Dominikèn, Aïsè pa ka viv. Ma mdè, ou chagren Aïsè konsekan yo, leve kampe pou n'delibere pe ya, leve kampe pou n'toune la ka inou. La kay nou ki se boute pa pa de saline nan. Nou a ye peyi de rechange. Jodi a, ekip Gi Philippe la pral met pi a te a. Premier Ministre, nou te bo sanjou. Nou, nou te kito pou te we ki sote ka regle. Lem gade pou mwe, se menm, kes nan an mil ki touye set besap pou nou, se li garikon ni kite nan tek Meripe, Fekchonville. Kes nan an mil, touye set besap pou nou, de nou jou, de kat mese dam besap ki de e barou. Premier Ministre, kembe asasen. Se li menm ni kite nan tet me ripet chon vil. Jodi apon le Ministre, ekip ki Filip la brane te la tek, tout pe ba yise brane te la tek, pou yo di ou pou ale a tout deng se peyo. Paske sou vle, foun bagay serye, ou baka ap si bote gang. Ou ap klas de gen a sapat. Ou ou vle detu gen a sapat ou kite nan mil. E nan mil, oui, ki pi go asasen nan peyi ya. Ke se nan nan mil, se li pi go asasen nan peyi ya. Gérald Gilles se pigou asasin. Ouè, ouais, avan yè, Gérald Gilles manke krasi pou yè ministan. Pou la anwot, ouè, li fonte fo, yè fò, li resi fonte fo, yè fò, ouè. Aè, tout la sè jounè pou yè ministan. Toujou al rinpe la kaj Gérald Gilles. Amèl te prepare yò diya, avan yè pou te asasinè pou yè ministan. Jwò diya, mandè, prepare se, balon an apye nou. Delibere pe yè. Pou deliberer pe yè, se leve kampè. Ekip gifli pou apalme pe la tè ya. A pati de 10 novem. 17 octobre, son signal voyé. Nous allons le cracher, nous allons le profaner sous la mort. Père Jacques Mais 18 novembre! 18 novembre! Son journée tout noir! 18 novembre! Son journée tout noir! 18 novembre! 18 novembre! Fermez toute ambassade! bloquer toute ambassade en de Fermez toute consulat en de 18 novembre! Son journée tout noir! à nous à Arabe. aplodi le prezident Edgar Leblanc te mande pou la Frans peye nou kop endepandans nou an. Me, Macron, susponimili Aïsien, se poutet sa demande Macron, kom se ou prezident la Frans fok nou emet kop endepandans nou te fè Aïsien bote pa sak al peye endepandans nou an 1825 apre 21 an endepandans nou la Frans santi nou, nou atake tibèp nou an. Nou baka indeponan, li, li, li fè nou bote la jopan sak. Poun bal 21 milyon, 647 milyon, 137 mil, 671 pouen 48. Jwè diya mbakon se 40 milyar liye, men la fwa sa peye nou kanmem. Mbakon se 50 milyar liye, la fwa sa peye nou kanmem. Pase batal la li deklanche, son jounen tout noua ki pral fèt. Nou men tout moun kap vin di l'ekol baka ouver, mwen bala den. Kèlke so a moun ki pa dekòl l'ekol ouver, fout li baka li. Pase peti ki pa l'ekol la. Se potek sa ekip gi Filip la, ekip Arab la. Nou chita ansam, awesome. nou di wifwa k l'ekol ouve, menm si nou wè l'eta pepe, l'eta gang sa ki la, 90% ti moun, 90% ti moun pokwa l'ekol, jwè di a se dezyam, mwen ouve ki l'ekol, mwen mèm Arab, avèk gren do la, di gout sa moun jwen nan mè fwè maksem yo, mwen patisipe mè dek el gren la dan yo. E, e chak jou do le yans ap vin jwen nou, nou baka ripona avèk yo. Da mè dekwa do le yans pou 120 moun, mwen fwen distribisyon pou 600 moun, e, pou 100 moun. pou, pou, pou lem te lanse program nou, pou 120 moun de lanse el, gen pliske 500 moun ki te vin nan distribisyon. Se 100 moun mwen te gen, gen kishoy pou mde bay. E se si, pande mwa pala avek ou la, do le yon skak vin, joun mwen te gen lwa depase a, a 2000 menm. E ma mande, a chak gen kosekan, pakite, a yon se konsekant, pa ki te moun ap vin di nou le kol pa ka ouve an Haiti. Nan tout peyi di te moun, gen gen civil, te mwen di gen sivil, te mwen di gen gro gen. Met si moun toujwa l'ekol Yo ba boule l'opital Yo ba kraze l'universite Nen grand peyi Le otan de afe revantikasyon Se se la iti Le otan de afe revantikasyon Premye sa yo boule se l'opital Premye sa yo kraze Se sa pou perplase l'ekol Moun mwen mwen mou pa d'akor Akelke so a que moun ka fe yo mouvman Ki di non l'ekol baka ouve E makman de nega exam yo Otan de jan eh, se petron pa le vivan san mal Akselman la Jiralji la vek kamyon la Jalap chache neg vivan san Pou kenbe de la pou vwa la Moun mm moun -mm. Jerajil, akselman, li gen yon kamyon la, jerajil ap disibye nan tout la ria, preske tout bon rara, gen 40.000 lola nan men yo jerajil bayo ye swa. Tout matyen bala, pli jerajil ap mache, avek 40.000 lola pou lba chak moun, de pou djoukoun bon rara sel moun gen 40.000 lola. 200.000 gout, okay. pou yal pren la ri pou yo. Se di kote ! Mal calculé. Oui, oui, oui. C'est bien côté. Mal calculé. Bataille oui, oui. a déclenché. Ma demande, papa, ici. L'école pa Ka a ouvrir. Pas quitter qu'un monde. Quand vous dites l'école pas ouvert. Faut que petit soit là l'école. Moi-même, depuis une diaspora, les gens disent l'école pas ouvert en Haïti. M'a oui. pas bon, m'a pas j'aime pas appeler encore. Parce que petit, papa, la. là. La là, Sous Soudim l'école pas ouvert. Pam, non, ces machines libre à souiller l'autre semaine. Pam, non. ces machines libre à charger. Faut m'goumer pour m'voyer l'école. De rester si mon Dieu, je ne vais pas bataille encore. Pour le continuer la bataille. pou peyi a, pou peyi a jwen souveren tel, pou peyi a jwen dezyame deponosti, se pote sa, mwen e chan di na isen, leve kapè pou n krasè geng sepe sa yo, leve kapè pou n bouè yo la prizon, paske chou di abam di nou bagay. Kèkè so a moun ou et moun ila sou konti sepe yo. Mwen i jonshal a la denye minit, ki te dil taban la ou si, li potet li bay sepe, li voye Emaniel Vetilè, men Emaniel Vetilè nan volè, ki yas ki te voye il? Se mwen i jonshal ki te voye Emaniel Vetilè, apan ou bon nan volè? Smito Giste, touye jovenel. E, mo, jo, jo, Claude Joseph, touye jovenel. Je jo, veux dire au point c'est Claude Joseph tab jomme d'accord. Pou pays y a maché bien. C'est même Claude Joseph ça. Voyez Smito Giste. Pou pas t'apprendre la morale. Même Gérard Gilles ça. Il dépassait dans l'âge. Pou là, touye jovenel Moïse. Je jo, veux dire à mes Gérard Gilles président. Président qui s'accrèche présidentiel. Je veux dire à Batala déclenché. Opération Batou Kayak. Opération Côte-Batima. Minote pas k'a fondé. <laughs> c'est malé yo. nan goj, mare yo, disko kou, epi trene yo de yon kamyon. Trene yo de yon kamyon, pou rive kontre bezon rive avek yo, pou tout dia, vole, gang, pou yon etate. Jodi a, e to a vole, se to a gang, se to a ki dap me. Yel se se di pou yon mare, Smith Augustin, Geragil, Emmanuel Vettile, Jodi a, yon dwe pra kod, e Arab ap kontine goumen, jis kou bou pou peyi ag instabilite. E se si mdande Jodi a, yon pral installon lot gang anko, ki se volte, bien compté nous pas reconnaître gang ça nous pas reconnaître premier ministre s'il t'a fait un sérieux les consagriers j'ai tapé mari si premier ministre garé con l'itap pour sérieux vers s'il est tapé mari si premier ministre garé con l'itap pour un bagaille sérieux si puis donc il si tapé mari s'il s'est tapé mari qui est en mille qui s'est marié à la ville là qui tue sept neuf ça pour nous les consagriers tapé mari qui assassiné sept ça pour nous qui te besoin assassiné guy philippe je dis à monsieur le mari sur la petite ville toujours ça montre très clair Premier ministre, Gariconi, c'est même équipe bandit-légale qui vient renforcer. C'est même équipe assassin SDP qui vient renforcer. C'est même voler qui t'a graspillé, qui t'a bambillé. C'est elle qui vient renforcer. Opération Baton-Gariac. Opération Galé-Vagabond. bouillé au derrière, ils ont. Qui Amen. Qui est-ce qu'il a, a Vertilet. Gérald Gilles. Spito Augustin, C'est toi qui t'appelle, oui. Bon. Iye se se di ou me twa kidnapè ki fi fè plis kidnapin. Se Gerard Gilles, se Betty le, se Smith Augustin, koun yo avvin zim kidnapin toune an kwa ki eski la. Se papa kidnapin nan wiki nan tepe iya. Koun yo akisop avvin zim nan. Smith Augustin nan w bagay pou pa da konse apge kidnapin. Jou di a kidnapin ap toujou toune. Depi se nan se pen wien ap toujou da kidnapin. Se yot fel, se yot programel. Gane valen zam. Gerard Gilles get albay depi ye swa pou yve maten an. La jan avvek zam. Ti non koute l bayzam sa ou? Nan tout kate bo bile! Nan l bayzam nan l aminisyon! Ou yo ka kemel nan se pe! Se bi konti, ma bouyon koute chapo anko! Pou et gale blan fis! Ki fon dezyem! Batay! Li moutre akle! Kel pa nan korupsyon vreman! Kad el pa chwazi vote bagay! Resolusyon gang ki fet avan ye! Me de chapo ba pou et gale blan! Pasou batak a vote goup gang sa! Ou yo toujou et nan tek peyi ya! E se se le gale blan pou ti je kredib ki te karete kom yon mamb. Awe sa tout se vole, tout se asasen, tout se kidnapen. Operasyon baton gaya. Qui... Voilà, e se te maske metil, prezident ekipara blan. E mwen mwen pase ke, e gale blan fis pete fon bagay. Li pete pa bjwen sal fe akonya ou bien konsekans sal fe akonya. Sof ke li rete pou ke nou suiv di prek. Après être connecté avec la plateforme YouTube il faut bientôt pour la deuxième édition il faut bientôt pour journée merci un peu tout le monde c'est un plaisir pour que dans ce moment-là Dieu se nous que se revoit à Haïti que bella.